Bonsoir, bienvenue sur Health Talk. Ici, votre cher serviteur, Dr Marcel Benoit, pour la dernière émission de la semaine. L'émission de la communauté, l'émission de prédilection de la communauté, l'émission la plus importante pour la communauté, parce qu'ici, on gère. Um, que seulement l'éducation. Donc, je vous apporte l'éducation chez vous directement et je vous demande d'utiliser cette éducation belle et bien. Je vous demande aussi de faire votre mieux de partager l'émission avec tout le monde. Marion Jean-Paul, bonsoir donc ici je suis ici toujours ravi et j'espère que tout le monde se trouve chez eux parce que tout a été suspendu et, et aux états-unis les, les cabarets sont fermés les boîtes de nuit sont fermées les salles de cinéma sont fermées tout est fermé tout est Uh, strictement uh, fermé, donc tout le monde se trouve chez eux et je pense que uh, il n'y a pas de, il n'y a pas a le seul recours en termes de, de loisirs, c'est ce sont les, ce sont les, les réseaux sociaux, particulièrement le Facebook. Donc uh, je vous demande de vous amuser aussi bien que que vous appreniez. Votre leçon sur la santé et j'espère je, et je, que, que, que vous ne seriez pas trop indifférent ou du moins trop indifférent vis-à-vis uh, -vis de, de vos confrères, vis-à-vis -vis de, de, de votre famille, de partager l'émission avec tout le monde. Donc je suis ici en um, chien en os et hey, Bobby, uh, are you still coming down, bro? Let me know, okay? Let me know. All right, let me know if you're still coming down. Okay. Um, I'm home now, okay? Let me know if you're coming down. Um, so je vous demande quand même de partager l'émission à tout le monde. Donc, ce soir, nous allons entamer de deux topics, deux topics toujours import, importants pour la communauté. Uh, deux topics qui qui, qui vont vraiment éclairer l'antenne. Donc, à tout un chacun, soyez la bienvenue. Aussitôt branché, je vous demande de faire votre devoir civique, de partager l'émission avec toute la famille. Toujours l'infatigable serviteur, votre dévoué serviteur. Le docteur Marcel de Benoît. <laughs> je salue à tout le monde. J'envoie je, un big shout-out to my, to, my, to, my, to, my, to my brother Guy Evansford. Salut, mon pote. Um, um, toujours, je te souhaite un bon rétablissement. Je sais que tu as, tu as Maggie avec toi qui qui tient vraiment ta vie en main donc je suis sûr que tu es entre très bonnes mains mon pote salut et si tu es avec nous ce soir bienvenue et bonsoir mon pote bon bam tout le monde bonsoir la one bade et venscolo et papi Edwit Bomachyo, Gasonpam, Mkotoye, Tonton, Mkono Pagabala. Padè m ap evite moun la, si m ou gen tan branche deja. Uh, m ap ditou moun zayou, salu, bien, bien, bienvenu, uh, e, e, e aswe la, nou pal foun ti pason ti tanan ansam la, nou pal foun ti pale, nou pal foun ti diskute, e de, de toupik important, nou konen kem, In, uh, la seule vulgarité, la seule vulgarité qui s'y prend dans cette émission, c'est une vulgarité intellectuelle. C'est tout, hein. Yeah, c'est tout. C'est la, la vulgarité intellectuelle que nous essayons de disséminer dans la communauté, hein, à travers, à travers les, les couloirs de la communauté. Okay. c'est notre devoir, c'est notre de c'est notre optique, hein? c'est tout. Hein? Il n'y a rien d'autre hein, que de divulguer, de disséminer euh, cette belle tranche euh, d'éducation dans la communauté. J'espère que et vous allez prendre soin euh, de partager les missions. En tout cas, je vais envoyer euh, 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 un l'un de nos confrères. Um, um, elle est en train de célébrer son anniversaire, le docteur Emmanuel Gélin. Et mon pote, je te souhaite um, de, de très bonnes choses. Bonne fête, hein, bon, -bo bonne fête, ok? Bonne fête. Um, donc, um, et nous allons déraper. Je dis tout le monde qui est là, Sur Haïti, ouvertez Oréo nous allons parler de sous Canada. Nou pal pale pou ou. Sou an Europe. Nou pal pale pou ou. Sou as Etats-Unis. Nou pal pale pou ou ton ton. Donk tou an nou vezore nou. Nou pal fonte koze. Nou pal fonte pa li. Nou pal fonte mastub... Mastub... Masturbasyon intelektuel. Ok ? well good evening this is dr b dr b your really um, devoted servant uh, servant of the community uh who is here again with the same thrust same enthusiasm the same love to convey a realm of education to, the, to my to my community to my homeland country haiti and to the diaspora in general I'm glad to be here, and we are continuing our efforts to uplift the consciousness of this community. Our only objective in this program is nonetheless to educate the community. Uh, we are sometimes bounded and even Ingrain so many preconception uh, about certain health problems because we are, you know, vacuum that when people say something and then it is not even uh, valid, and then many people repeat after them the same, the same, um, the same, um, um the same thing. So this program is the terrain for truth the terrain whereby that you can really really uh, get the latest um, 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 information about certain diseases all right I as a physician uh, I'm a, I'm, a, I'm a scientist and uh, I do I practice the same medicine that other doctors practice we, we practice an evidence-based medicine we don't say things without any study uh, that is um, uh, corroborated by the FDA by, corroborated by the CDC so uh, we don't we don't invent um, studies but we just relay the studies, to the community, sometime with that, we do the community, the communities will do not know exactly about those things. So, that's what we do, guys. Anyway, I'm here, we're gonna start the program. Meanwhile, I'm to put to the moon, faire i am going to make i am going to Pa gen yon bwad de nwi ki ouve, pa gen yon sinema ki ouve, pa gen yon ti kote nek ki reme dansi bal yo. Hey, <laughs> hey, hey, tonton. Tout pa gen yon fèmè nan peyi ya. New York is in a lockdown. So, wopak apre machin nou pou kou yon lari a ronza. Wopak apre machin nou pou kou yon lari a ronza. E, e derye tuyo tu laka yo, gade televizyon. So, antre tan, so pa gen yon wap fè a sou ya la, Amuse-toi avek doktor Benoit E lopan nou pa amuse wala Ou pa la pran nou ze bagay So, e itulize tan sa Pwa pran nou bagay E pi pataje chowa avek Tout moun nou konen Ok E men Nou nou pal dekaper la E pi nou pal salye moun yo la Indistinctman ki la Ban salye moun yo la Panse m gonsey de De auditeur, auditrisse Qui est fidèle au rendez-vous qui est toujours là ok mon ce sont ce sont les piliers de la de, de, de cette émission ces, ces gens tiennent le, le flambeau de la de le flambeau de, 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 de l'émission et je vous en remercie infiniment in, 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 in parce que sans votre support um, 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 on ne saurait on ne on, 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 on saurait guère l'existence de cette émission par, et par vous c'est par votre présence, c'est par votre participation que les gens y connaissent euh, cette émission, et les gens de jour en jour apprécient l'émission beaucoup plus, parce que vous avez, vous avez en fait un, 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 acheminé votre devoir de, de, de faire et, et, et de dépanouir de, de, cette émission à travers la communauté. Bonsoir tout le monde. Oh bonsoir. Eric Frédéric, bonsoir mon pote. Je vous salue, hein, docteur Marcel benoît Je ne sais pas que Eric Frédéric, ce, ce nom est un peu nouveau pour moi. Je ne suis pas sûr que j'ai déjà euh, ap, hein, déjà aperçu votre nom. Mais quand même, les noms sont parfois sont difficiles à retenir. Mais en tout cas, mon pote, si c'est la première fois que vous êtes branché, je vous demande de... Euh, Bien, bienvenue, c'est une famille, la belle famille, donc quand je vous demande aussi bien de, de, de faire de devoir civique, si de partager l'émission avec tout le monde. Bonsoir, Eric Frédéric. Fébé, hey, excusez-moi, Fébé. Fébé est toujours là, même. Marion Jean-Paul, hein, la poétesse tranquille. Hein. C'est une femme avec une sorte de. une, une matière grise assez éloquente. Hein. Je crois que bon nombre de vous. Vous, vous, vous avez pu, vous avez les, vous avez, vous avez l'opportunité de lire les, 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 les lignes de Madame Marion Jean Paul. Donc, elle est une femme bien équilibrée avec une très un très beau cerveau. Une Haïtienne de chez nous. Bonsoir Marion Jean Paul. Soyez la bienvenue. Je vous demande de partager l'émission avec tout le monde. Bibine chérie est toujours là. Mon toujours là. Bonsoir Bibine. Soyez la bienvenue. Sonia Midi, comment ça va Sonia? Sonia de Tanzarote, elle, elle fait son apparition. Euh, merci Sonia, je demande de partager l'émission. Amédée Chevalier, n'est-ce que Go... est là. Eh, eh, Amédée, ça cap fait, tonton. Eh, eh, welcome, bro. You're always there too. Always. That means that... Où est votre show? Parce que vous voulez là. Raïm Ben Khalid, Raïm ben c'est mon frère, mon frère de sang. Eh? Nous sommes du même père, du même père de la, de la même mère, eh? 100%. Donc, mon pote, je sais que tu pertinemment, tu as beaucoup d'amis. Donc, tu vas essayer de disséminer l'émission avec, avec tes confrères et tu pourrais dire que ton frère euh, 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 a une émission qui se passe chaque mardi, chaque samedi. Ok? Ah, salut, Raim, Les variétés de Sabine est toujours là aussi. Variétés de Sabine. Ah, très bien, variétés de Sabine. Bonsoir. Salut, salut, salut. Pierre de Seiche, salut. Mangerie Dubois. Mangerie Dubois est, est une sœur. Nous avons grandi ensemble en Haïti. Et sur, sur l'alu. ou du moins, au lalu. À l'époque, la Lue était la Lue, hein La Lue, c'était quelque chose d'extraordinaire. Ce n'était pas, comment dirais-je, un, un, un ghetto, hein Ce sont des gens de bonne famille. Les Maillards habitaient là, les Dubois, les benoîts euh et c'était vraiment un, un, un endroit assez intéressant, hein? Donc, Marjorie Dubois, je connais Marjorie Dubois assez longtemps, du en Haïti. Je connais son frère, Pierrot. Nous avons grandi ensemble. Donc, Marjorie Dubois, je te souhaite la bienvenue ici, donc, d'acteur B. Aliette Julien, toujours présent. Salut, Aliette. Alain, salut, salut, cher de live. Loup Bellamy, salut, cher de live. Marie-Rose Laure Simon, bonsoir, Marie-Rose. Ouais, salut, cher de live. Ah, um, Bellamy, salut. malo Saint-Robert, Saint salut. Caron, Carole Cano-Edouard, salut. Joseph dit françois MacLean. Joseph dit françois Latman mon père, mon, mon pote, tu as, tu as, euh, euh, ton, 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 ton ta, ta photo de, ta photo qui, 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 qui fait son apparition là, hein. C'est la photo de, de, de leader que, que j'adore. Hein? S'il y a un leader de, que, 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 que j'exhume un amour propre, c'est, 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 monsieur Malcolm X. Donc, euh, tu portes un nom de guerrier, Macandal, et tu as ta, la photo de, de, de Malcolm X, un homme que j'adore. Donc, euh, mon pote, nous avons des choses en commun, hein, hein? Bonsoir, Shadow Live. Euh, Ramon Exilus, salut Shadow Live. Yannick Pierre est, est, est à moi, et patiemment salut, c'est de live. Gerda Lamar, salut, c'est de live. Marie Denis Jean, Marie Denis Jean, salut, Marie Denis Jean. Au grand mondial de Marie Denis, c'est de live. Faites-moi qu connaître que vous avez un peu de pour vous apprendre. Gigi valdez Poulard, c'est de live. Gislaine Rameau. Je voudrais dire un petit mot pour Gislaine Ramon. Gislaine Ramon, c'est une, une amie de, de Facebook. Je, je ne la connais pas personnellement. Nous avons jamais rencontré physiquement. Mais quand même, elle, quand même, m'apprécie. Et je tiens, aujourd'hui, je, je soir de la remercier pour toutes ses commentaires vis-à-vis -vis de, de, mes posts. Donc, un mille merci, Gislaine. J'apprécie tu sais, je prends le temps de chaque jour de remercier tout le monde. Mais je te remercie particulièrement parce que chaque jour, euh, tu, tu réponds à, à mes posts euh, et, et, et il y a toujours une sorte de concordance intellectuelle entre nous. Donc, euh, merci, Ghislaine. J'apprécie tout. Et je te demande aussi de partager l'émission avec, avec tes amis. Euh Ayanik, salut, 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 salut. Laura Anglade, hein? Laura Anglade, c'est mon pam tout. Laura Anglade, comment ça va, Laura? Laura est toujours présente aussi. Merci, hein? welcome and share the live. Joe Kinston, Joe Kinston, I don't, I'm not sure if the name is, is, uh, is, um, uh, is, uh, is a Haitian or non-Haitian because it sounds like Joe Kinston. I don't know if it's a real name, but anyway, I'm, I want to take time. say hi to Joe because uh, I don't know if he's Asian or not. Welcome to the program, Joe. This is Doctor B. I'm a physician, and uh, this is a a community health talk show uh, that occurs every Tuesday and every Saturday. So if the first time you branch on, welcome. But hey mon petit frère, comment ça You say Butchus going on So, mwen kon nou gen anpil moun nou gede yo, aswaya la, mwen da eme ke ou pataje souza plusieurs fwa. Mwen vle moun a iti yo, e jougo souwa mensaj sa. Ok, tout mwen ka iti yo la aswaya la, mwen da eme pase mensaj sa, paswen li important. Mwen jougo bayan ba zi aswayo, li gen roulasyon avek peyim. E kom tu vwa, kom ke nou ka konstate, a chak fwa ke je fase, une émission ici. J'essaie de mon mieux de, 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 d'incarcérer de, et mon pays, euh, euh, entre, entre, entre cette discussion. Parce que je suis pertinemment, mon pays fait face, fait face avec beaucoup de problèmes. Euh, <laughs> oui, juste les nous de déposer. C'est fini, c'est fini. Jean Cano, Jean Cano, ça, ça caillé, canot. Eh, hey, welcome, Jean-Cano, mon pot. Jean-Cano, nek sa om konen yon lontan. Depi sou Oceana Avenue. Ae, sa yo. Nek sa yo, my Florida. Mè, pe yon, goun, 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 map venon Florida tou, guys. Anse, lò kon, anse ap goun moun. Ou pa kare de nan peyi New York sa. So e New York la fred, ou fred. Ou bezwen bel ti chaleur pou relax nan peyi Florida. Robert, Jean Robert Denis, engenieur architect. Eh, hey, Robert, je ne se pa si tu ente nan Haiti. Eh, Mon pote, ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. Hein? En tout cas, je te souhaite la bienvenue, Robert. Je te demande si tu es en Haïti, je te demande de faire ton mieux des, de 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 partager l'émission autant au, au que possible, parce que je vais faire une discussion qui sera utile aux gens aux gens en Haïti. Ok. Mille merci. Jesse NVA, hey Jesse how you doing, Jesse. Right. Welcome, Jesse. Um, nice seeing you. All right. Jesse is a little in your fashion. Eh? Jesse, Jesse love fashion. Um, a lot of people here that I'm that people that I know very well. Okay? Jesse, how are you doing, Jesse? Welcome, Jesse. Um, Michou François. Michou François est toujours là. Toujours là Michou François est toujours là. Elle est une femme avec une très belle tête. Hein? Très belle tête. Hein? Euh, moi, moi, mais tes commentaires sur, sur la candidature de, de Biden. Et je, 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 je ris pas mal, hein. Lorsque je, je fais lecture de, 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 tes commentaires. Donc, Michel François, je sais, je, je vais pas te demander de faire, je vais, je vais, je vais pas te demander de faire, de, de faire ton devoir. Je sais, pertinemment tu vas le faire. Tu, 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 tu vas faire ton devoir. Donc, Michel François, bonsoir. Et faites ton et faites, faites vos jeux, Marie Yigolin de C'est une amie que que qu'on qu qu se connaît pas mal de temps. Hein. Euh, J'ai arrivé à l'apprécier beaucoup et donc je l'appelle ma soeur. Euh, donc euh, nous avons un rapport euh, fraternel. Euh, et nous sommes très, de très, très bons amis. Donc, hein, et, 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 beaucoup, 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 beaucoup de chemises, hein. Beaucoup de belles chemises que je porte, hein. Il y a beaucoup de belles chemises que je porte, hein. Ce sont des chemises qui ont été confectionnées par la, par, par le styliste, hein. marie Jean baptiste OK Ce right? sont beaucoup de belles chemises que je porte, hein. Des chemises de lin. OK j'ai dû penser avec, et avec, um, avec um, le, sch le schéma, la mode là, parce qu'il y a quelque chose en moi. Je suis quand même. Uh, J'ai un flair pour, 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 pour le fashion, donc je n'ai qu'à y penser de, de, de cette mode. Et je dis à. à, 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 à Dès lors, je, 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 je fréquentais Haïti assez souvent. Je, je, je portais de, de, de temps à autre en Haïti. Donc, quand je acheté belle toile de lin, et puis je me ma maillolaine, ma, ma elle, a, elle a confectionné pas mal de très belles chemises pour moi. Donc, euh, je dois rehausser la grandeur de, de, de cette sœur. Qui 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 fait un droit colossal. Donc, hein, je ne vous demande si possible de la supporter, hein? messieurs, mesdames. Si si, si, si on vous voulez de très belles chemises, vous n'avez qu'à envoyer un petit texte à Mayolène et elle va elle va s'assurer de de, de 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 vous confectionner de très belles chemises. Ok, Suzanne Janvier, salut, Shadow live. Colin Jocelyn, hey, Colin Jocelyn, c'est patient, ouais? hey. Lè lòm fisa mbal blag li kontan, mwen fè blaga avè li, anke? Ek ten baroka li, li lè pou, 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 pou vin fè anuel wè. Oui. <laughs> e se, nou pa pjwen nou, nan pou gen moun, anke? Mèk chouk wè, mèk chouk wè wè fè sa. Bibine diya ke genye de Sabine. E eh ben, bibine, bam, bam Sabine yo bien. Bam ki Sabine, bam de Sabine yo pou m'assure ke mwen, mwen acknowledge tou la de. La vel janti, salu. Daniel Pierre-Rouge, salu. Geda Dalmasi, salu. Hey, chère live. De Anfine Lendor, toujou lato, chère live. Vanegri LMPL, salu chère live. Menekpam nan, Edwidge Bomad, chère live. Mwen jè, son frek, son dek yon mbok ou konen, mwen chou vwa, ou konen ke, ou konen konekte avek ou moun, gen dounen konekte avek an pil avek ou la. E, avele, la. E, avele, mwen konek an pil an dek wè, men gen dounen konekte an pil avek ou. Se evens kolo avek edou di bo matyo. Evens kolo, mwen kote mchou mw deja. Ok? Mwen kote mchou, mw lem, lem tap fe, maraton pou ti medam yo, mchou devin supporte, supporte mwen akerta, nan chemi reyn. El di mwen kote mchou, mw li yon anfon kote mchou, Ti gon, ti gon, ti gon, ti gon, ti gon, ti gon, on, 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 on love ki la. So, ou nek sa, even sko lombo de msye, men yi douj pou mati son ek ke mwen shenbo konti msye, men son ek ke mwen eme deja. Ok? Son brother ke mwen eme, msye, msye cool, msye toujou la. E, mwen eme lwayote ou neg. E, paske msye ou neg mwen lwayal tou, ze kon sa miye. Le, mwen zan mi, mwen zan moun net. Men, mwen mwen mba avotou, forget it. Ok? That's me. Mwen mba avotou, mwen mba avotou. Kade, ou mè m'oublie sou gizite. Sou mè di bon macho, bò de pam, lò di bò. Dò ken defay, son, son, son bò de mè konè kèk tan tou. An bèn, um, uh, GQ, enon, toujou, toujou bò de, an bèn, Ah, soit vous voulez, voilà, qu'est-ce dis du ken? Pas exemple, par exemple, classe, par exemple, new look, par exemple, ah, soit vous achetez devant télévision, garde télévision. Maggie Ford, je viens citer ton nom, hein. je viens de de faire allusion à votre nom, je viens de porter une salutation très particulière à mon pote là Guy Evansford. Donc si Guy est tout près de toi, tu dis à, tu dis à Guy bonsoir et il m'a demande de, de partager l'émission. Sonia Alfred, Sonia Alfred c'est une dame que que j'apprécie aussi bien. Elle organise de très belles fêtes chez elle. Avec une, avec une austérité extraordinaire. Hein? Euh, elle, elle, elle aime beaucoup. Je crois, je, je, je me constate, Sonia aime la vie. Elle apprécie la vie. Et, euh, donc, euh, euh, Sonia, nous avons euh, ces qualités en commun. Hein? Tu aimes la vie, j'aime la vie. Euh, tu, tu es, comment dire, euh, au son, son social elite. Vous aimez organiser, fête ta ou Vous aimez sortir. C'est rare ici, je, si on fait qui, on fait de classe pour parler Sonia avec, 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 son, avec, avec son mari là. Hein. Donc Sonia, je sais pertinemment tu as beaucoup, beaucoup de gens qui, que tu connaisses. Donc Sonia, tu vas faire un, un devoir colossal ce soir de partager l'émission avec tout le monde. Bonsoir. Et du bon ou là. OK. Rose Magali Etiam, mon sister que moi, mais un en pile d'eau. On s'est que m'apprécier en pile, que m'encontrer l'autre jour là, en fait, nous classe là. Donc, mille merci, Rose Magali, de vous où. Et puis, Napkebela, Napkebela, et Shadow Live. Gélène le plaisir pour moi. Je suis très fidèle au poste pour ce bon show éducatif. Mille merci, hein qui est tout un fort cette jour là J. Chéri, Comment ça, J. Chéri, c'est, mon de J. aussi bien, n'en faites, non fait, fait l'autre jour là n'en, n'en, AMS fait. EMS-là. Son J. Chéri, euh, salut, Shadow Live. Suze, Suze Candav Labissière, salut, Shadow Live. Claude Saint-Anthur Boussico, eh, hey, mon pote, salut, hein, Shadow Live, Shadow Live. Bon. Mais, mais, voici, voici un homme que j'adore. Voici un, homme, un, un, autre, un autre comme j'adore. C'est John yado. John yado, tout le monde le connaît. C'est un chanteur avec une voix extraordinaire. Euh, une voix qui, qui, qui s'identifie qui à lui-même. Euh, un homme, lorsqu'il est au, au, au niveau de la scène, il se métamorphose. Il est musicien, chanteur. Et, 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 il, fait, il fait il fait tout hein. et je crois que durant les temps euh, le temps le temps a, a pu a pu faire le nombre sur lui en termes de nous tous et, et nous, vieillissons, nous vieillissons mais la voix de john Yado dit parce qu'il il n'a il, il il pas il n'a pas son nom propre hein, donc je respecte et et l'identité de, de l'artiste. Il a une voix extraordinaire. Hum, hum, c'est un type que je, je suis, c'est le seul artiste haïtien, parmi les tout haïtiens, lorsqu'il parle français, il, il, il emploie ses verbes ex, extrêmement bien, avec une telle éloquence que raissime, on trouve des, des, des musiciens de tel calibre. Tu vois Les musiciens d'autrefois étaient bien, édu, bien éduqués. Ce sont des types qui, qui, ont, qui ont pu acheminer leur, leur, leur bac. Réto, philo, tout ça. Donc, John Yado, c'est est une, une perle que nous rétons dans la communauté, hein? Lorske msou gwen nan sèn, msou metamorfose, msou gwen bel lang lè la pale franse, epi msou sène ki ka utilize subjonktif prezant parseli avèk an tel elokans, epi avèk an normalite ke an pil musè vèk a fè. Obran, mèm ta reme ke, eti ma la... Bam, chwe plus importans toujou. Pon chwe ke yon noura jamey anot tip kom lwi. Jamey, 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 jamey. Pap, jame goun moujit ya isyen. Lèl kampe devon mikro. E pwi ki fe, ki, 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 ki voali, voali, kouvri jazla pa fwa. He? Fwa jazla solide pou tande gitare, pou tande tamboua, pou tande, pou tande saks von nan. Okay? Fò jaz la solide E fò nek kap Mwen so, fou ke, fou ko gon, kon skacha bien Ne tout mwen ki konen Mwen konen mwen skacha Fò kon jaz sirye Pou, pou apresye Bandere Pòske msè kon vwa tenor E set vwa tenor Et unik, ni a pa doutre Ok, pa en lot neg Ou ka imite msè Meni a jor, ni a jamen noutre Mon pot jan yado Il fallait que je fasse un éloge à vous parce que tu mérites bien. Tu nous as donné tant de belles musiques pendant plus de 50 ans, mon pote. Je demande à Dieu de te protéger et de donner la fortitude de continuer à chanter et puis à nous plaire. Salut Michou, tu l'as fait, hein? très bien. Uh, Lucie Sajou, salut. Lucie Joseph, salut. Macao Tillon, salut. Gervais salut. Uh, Pareil d'Angibode, hein? Et Edouard Macho. Josiane Lérisson, Vitellia, salut. Et Décrochard et salut. Oester Jean-Louis, salut. Uh, Lorraine Health Talk Show, ok, va okay uh Lorraine talk show is that a, is that a show I don't know like um, Sabine. you want to say something about Lorraine El talk show I don't I'm not aware of it but let me know when it's on so I can I can watch it bonsoir Wow what's my gonna Dr Benoit, I came to the party for the sole purpose having the privilege to finally meet you in person they say thank you for all you do. It was a humbling moment. Well, we see tonight you're making me so. I I I'm I'm touched by this utmost privilege, love, respect, and thank you, thank you for the appreciation that you have accorded to my efforts to change um, the the community. Thank you Oz Magali Bon, men zami, men sali tout men aswe la Aswe am pran tam Mzayetoun Donk, um, men sime ke E nou men mna fe tan mye Poun nou, share life sa Mzayetoun, bon Poen tipik nou pran aswe la Se daylight, daylight Daylight saving Daylight saving time Anpil nou nou pa kompon Si goun, si goun histwa Behind that And now we have the Delight Saving Time. We to look the Haiti the delight, delight Saving Time. Now, secondly really Delight Saving Time? So, tonight we're going to talk about uh, the history of the Delight Saving Time and what are the medical implications when you change the time. Um, uh, when, when you change the time, okay? We're going to look at this, okay? There are medical implications. That's the medical part of the, act, of the, of the talk. Aswa nou pa pale de delight. Dizak yo le yo ke le a chanje. Dizak yo nou weke semen pasi de chanye le ya. Ok. So ki ve di ke si kounya la. E si le 5 e, le 26 e, si le 27 e. Ok. So loto jou la yo chanye le ya. Yo fe a le ya vin 1 e tan an avans. Divito Ahil, bonsoir. Henri Donoku, hey. on l'a dit qu'il encore au Parasauce, il y a Like I. welcome, Welcome brother, shout out the light. Kenneth Gook, salut, shout the light. Divito bonsoir. Okay, what is the history behind the daylight saving time? Uh... <laughs> Maggie I would encourage those who have not who have not met you, who have never met you to take the time in their busy schedule and make it possible. Maggie, thank you, thank you, my love. Thank you, Maggie. Thank you, Maggie. Thank you, thank you, love. Uh, in 1664, Ben Franklin wrote a a the following phrase. He said the lazy Parisian. Um, can wake up early so they can save on the candle wax, you know. In, in the past, they're using the hey, can you, Olivier? Un lot, un lot loyal listeners, can you welcome, brother? Welcome, welcome, welcome. Excuse me, si parfois que me stop. Pour me some people, because mon cerveau c'est le même qui fait show. Ok, donc so excusez-moi. Ok, je m'excuse si s'il y a parfois parfois j'ai j'ai fait usage d'interrompre l'émission de saluer quelques commanditaires. Ok, ce sont des gens que que je respecte. Donc, ce sont des gens qui qui font qui qui qui, qui sont qui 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 font qui qui qui, qui sont le, le potomitan de l'émission. Donc, excusez-moi. Magali, mon premier, salut Shadow Live. So Ben Franklin said that the lazy Parisian could have could have used the daily the, the daylight savings time to save on candle wax. Creole, Bagay pu so you really daylight daylight saving time. Okay, and IT again good. So it's 1764. Gon ekri le Ben Franklin. Mse ekri, diya ke, le, le franse ki son de, de pareche, yo te ka utilize metode sa, pi yo te ka e konserve e, e bougi yo. Pansi yo nan tan nou wey ke, en pika e pat genye lumiye, moun genye lumiye la kayo, se soley la plus se di konen servi kom ekleraj. Moun ki genye lumiye la kayo, se ton moun ki di nob. Ok? Donc, c'est ma, ma désir na yiswa pou nou. En 1764. Et puis, cent ans plus tard, cent ans plus tard, en 1864, Géant, un entomologue, un entomologist, son moun ki, ki fè étude des de, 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 de animaux, des insectes, mjou di konzage, mjou devini pou lte lte proposer pou, pou yo pousse lè, pou yo pousse lè, Myriam Durand, salu chè de laiv. Claylee Smith, salu chè de laiv. Keith Lee Allman, salu chè de laiv. Jean Dominique, salu chè de laiv. So, en, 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 en 1964, yon entom entomolog, yon entomolog, se yon moun ki okupè des animo, des insek, ba yi sa yo. Yi diyan ke, li diyan vi ke pou pou se le a et donc, et de ze tan, for the okay? So, in, uh, 100 years later, in 1864, uh, Happy, Saturday, Happy Saturday to you, Clearly Smith. In 1864, an and, and entomologist um, wanted to move forward the time two hours ahead so he can have time to go hunting. So that's the story beyond it and we're going to go further. Let me say hi to Edi Brissot. Edi Brissot, Edi Brissot son mjisyen tre kale osi. Fogade mjou lè la pekri, ni an Anglè, ni an Fransè. Yenèk gè lè pase, ki pase sou bon lè kol lan ha iti yo. Yenèk lè lè fè filo, lè fè filo. Don tout sa, se son des artisan sirye. Edi Brissot, jw t'assur mon pot. Après cette sérénade de coronavirus, je vais faire mon mieux de, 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 de faire, de, de, de porter une sorte de présence à Brassiferol durant l'une des, des prestations. Ok, mon pote, je t'assure. Nice, praise me, salut Shadow Live. So, on continue. Et puis, en 1966, Selon on, on sou de lwa, kri le Uniform Act, yo pa son lwa nan peyi Etasuni, tout peyi Etasuni, soupose, we men sa e di, ou tout peyi Etasuni, soupose, adere avek chanjman de orsa. So, in 1966, there was a Uniform Act um, passed by, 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 by Congress that all US cities should adhere to that to the change of time now so that's the chrono, the, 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 the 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 chronological aspect from 16, 1764 to 1966 there was a history uh, behind that that um daylight saving, daylight, uh, saving time now, based on some, on some studies and uh, there was a paper published in Helio primary care and uh, they um, they uh, um, they interviewed a doctor called doctor watson he said the following he are the medical implication when after after the um the um, the uh, daylight saving, saving time occurred, during that week, they noticed six percent in car accident, six percent of car accident, and, 28%, and twenty eight percent and 28 fatal accident. So après que c'est une semaine que You avance Sonon etude ki gade, yo wè gen 6% de akcidant voature. E genyen 28 akcidant ki fatal kritik moun mouri. Sa se, tout sa, e ba pa wol de kishon de moun kap voe mante. Sa se, etude ki fète, yo yon alè nan donè yo, donè, dedonè. Yon fè sou kon apel, yon retrospective, On retrospective analysis, so when this kind of study is a retrospective analysis, they go and look at the numbers, and based on the numbers, they derive a conclusion. They are, they are the, the study. They are prospective study, the study that you do and you look for the result down the line. They are retrospective studies. Looking at numbers in the past, and you come up with uh, with with the conclusion. So this one was a retrospective analysis. Okay. You trouvé tout? Gagné on high incidence of arrhythmia. All right. um uh, <laughs> Thank you, Lucy. Lucy, that, That's part of the show. Eh? That's part of the show. This show has a different. Différentes... Brides... Des choses que vous n'entendez pas d'autres choses... D'accord C'est ce que vous obtenez... Vous obtenez les ingrédients... Pour votre cerveau... Donc... Vous trouvez que... Après l'implémentation... De... De... Dans ce moment Il y a un piment qui souffre de l'arythmie... Qu'est-ce qu'une arythmie C'est que le cœur bat... Différemment... D'accord Yon nan yo, yon le yo, atrial fibrillation. Dè ke kyo a bat d'un fason ou dwar e moun sa yo, yo at risk yo fe stroke. Ok? Right? Ok? So, sa yo jwen. Yo jwen tout, nan 1600, nan 1600 akouchman, genye 28% the fausses couches. all right so based on the retrospective study they found that there are high incidence of arrhythmia namely atrial fibrillation your heart beats abnormally and you're at risk to have a stroke another finding that they've noted that a lot of um of um, out of 1600 pregnancies 28% of those women have miscarriages 28% um no i think it's 24 24.3% of those women have miscarriages to show you that your i'm going to explain to you very soon what happened also very soon the the, the, the in terms of of the changing of this your, your circadian rhythm because your body is adapted to circadian rhythm over time when you change it suddenly the body just uh, change in configuration so that's another implication the next finding they find there are people who have what you call inflammatory bowel disease namely crohn disease and ulcerative colitis these are diseases that give you abdominal pain diarrhea blood in your in your rectum severe pain these are people who suffer those diseases that's called, they're, they're called inflammatory bowel diseases they find after this the change of moving the time many people has a, a flare-up of the disease So, what happened when uh, yowè teke, moun ki gen, moun ki moun ki apre le, ke fè chanye lè, anpil moun genye ou sò de augmentation de de, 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 de maladi yotè gen deja. Par exemple, yowè teke, de, de maladi inflamatoir an de l'intestè. E, e, e pami lèkel, ou genye maladi de Crohn li vini flare up. So, sèk pase, Lè ke ou genyen, lè ke diyon an tout an anè, ou abitye leve a 5, heures, your body is adapted. You have a, you have a, a, a biological clock ki set up at this time. Your body is adapted to that. Immediately you change that, that clock. Your body is derailed. Pon se sou gade, lè ke ou te kon dormi 6 an, ou vin dormi 6, 50 ans, your body suffered. Ok? You got hormone, hormone imbalance. You got hormone disarray. And your body decapote karakterman. Se nan pwen sa ke ou gen tout bae sa. Donk, je repète. Bagay ki lor chanje lor, sa ou touve, ou touve pwemièman ou gen an pil aksi dan vwature, Ou gen aksidant fatal ki koze, ki koze la mor. Gen yen an pil fom ki perdi piti. Gen yen an pil ka de maladi kardyak. Pamile kel eh, yo touve gen aritmi. Yo nan yo se eh, fibirasyon o nivou du kèr. E pi gen flè hop av maladi inflamatoar de l'intestin. Namely, Crohn disease and ulcerative colitis. Okè. Okay. Bamsele ket moun. Cynthia, Cynthia Pican Gautier. Salve chè de la. Fabiola Alexi. Salve chè de la. Samuel G. Salve chè de la. Sanye akè paske yo genye, on mot an didanyan 20 yo. Se eksapte moun. E sa ke le, on, on, on plak biologik. Ok? E salve di. Very good Samuel. So let me see that in English. So I've just give you the, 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 the cons Uh, um, um, uh, for the what happened when when you when you move the time in terms of daylight saving time first of all they look they look at they are about um uh, maggie i'm gonna answer your question very soon they are 6% of car accident they are they are more they are 20 they, they are registered about 20 fatal accidents. The more cases of atrial fibrillation, more miscarriages, more flyups of, more flay-ups of um, for ulcerative colitis, and and Crohn disease. Okay, now Maggie like said, "What does the clock move forward before spring and moves back for fall?" So, well, again um um what they I, I'm gonna I, I'm gonna explain that to you very well um because what happened during the spring you in, in, the fact that you you use a lot of energy you, you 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 use because you use a lot of energy you use the heat blah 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 um, um, uh, this is the argument of department the department of transportation I'm gonna answer your question based on the on, on, on the people who want to keep it a status quo um, they say that by moving the time forward lights comes on earlier so people use less light and they can they can get to work earlier they become more effective okay so so doing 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 the doing doing the spring right the right? all right so um, um, and then and then during the fall um, um, they push it back because uh, they see that you know um, um, uh, during the fall um, when you pas commencer mon ne pas you trop lumière you, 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 you can't the okay that's the argument of the of, of, of Transportation. now mm -hmm. there are 22 states that essayer argue against that you've Abolish this Because they realize that It's not in a, in a, in a benefit Ok Sa mwen diya ke A koz de la ajan ki fe sa Yo pren avantaj sou solei la Oui Now uh, Flo Hubert Morgat Ma, Jinjin Salou chè do live So, now Me nou e Haitie is involve nan kisyon de delight e, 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 de saving, de saving time. Men, pou ki sa Haiti involve? Nou konen Haitien, anpil nan nou seja pou repet nou ye. Nou fon bagay nou bagay mwontal nou ye fe. Non peyi ki bagay limiye, ki bagay kouran, toutan, what is the use, is the use of, of that? Ou wap di mke wap save limiye, men an pil moun an eti, yo pa gen limiye la kayo. An pil moun an eti, e, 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 e la majou pati doun moun yo, yo pa, yo pa gen limiye. Ok? So, kote yi sit ke, we, la majou liti doun moun ap travay, an pil moun, ka leve pi bonen pou yal travay, yo bikom mou productive, bos la kontan, yo vin on time, epi bizna boule, la majeur parti de moun anayeti ba drabay. Ok? So, moun anayeti yo fe sa, nan ki bum ba konen. Gese de bagay ke, a isi ap fe, yo pa mèm koni istwa bagay la yap fel. So, mba we, oui se fe, fweke ou fweke, yo pa mèm koni istwa sa yap, yap fel. E pou moun anayeti ap avansi lè. Sop, sop yon nan baye a yon lè. Eh, sop yon baye a yon lè. Ou pa gen, ou pa gen yon job. Pa gen top job nan peyi ya. Pa gen li men non, nan, pa gen li men nan peyi ya. Tout moun nan fè nou an. So, yon ban gen yon difference. Yes. Yon ban gen yon difference. Yon ban gen yon difference at all. Se pa ke moun yon save eh, energy. Paske moun yon pa gen li men. Eh, eh. Yon, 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 e, yon, e, yon. E, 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 se pa ke factor yon ap moun productive. Paske se, se pe de moun, se pe de moun ki yon trabay. So, mwen se konen ke, ki logik a isi yon genye nan sa? E joun kompran importans la? Le fet ke blan feli, kogou mi amdi, foy yo suivi blan. Me telman nou stupide sometimes. We are sometimes nou, nou dumb. Nou pa anpren enyen enyen. Nou pa gote de istwa peyi ya. Ok? Moun se yo, yo kon istwa de el. Yo ki rezon pou te fel. Men nou menm ki rezon nou genye nou fel? Ki rezon so, e sao, e ki ke, nou gen mwen sèl. So, bayek sa ou, se bayek ki mè to a reflechè. Se zafèk yo, yo fò nou pansè lè nap konsyon peyi. Yè bat tout bagay ke blan fè fò nou mè ti sa blan fè. Ok? Gya ou se Flavin, salè. Merissa, Fleurima, Gerare, salè. Magal diya ke se zombi ki travè an Haiti. <laughs> sa men diya ke, no dog, se pa sa non, se paske bank bolet yo te pedi kob, paske le ya chanje, epi yap van bolet, epi apre, sa yo di, fo, le Haiti a chanje, pi yo ka, <laughs> ka papre kout bol. <laughs> mwen men san sa, mwen. So, se se sa, mwen san men, wey, Pwafwa moun ya fe bagay nan Haiti, moun ya fe bagay yo woutinman, yo pa konen implikasyon. Men, peyi, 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 peyi Europe yo, yo genye yenjèp yo fè. Baso yo genye, yo kon morsye, e, rau lese vlaven, sakasibode. Yo genye, yo, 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 yo kon ekonomi kap bouje. Tout moun ap, anpi moun ap travay, e, tout moun ap podwi, e, e, yo bezwen pou tout moun leveye. Paske, pou sou lè bi bonè, trafik la rou lè plus pi vit. So, so, on pren, e ap gen plus, ap gen plus moun produktiv. Pe ya bouje, pe ya mache, paske son peyi ka mache. Men Haiti son peyi ki kampe toutan. Pa gen job, pa gen limye, pa gen yè. So, pa gen rezon pou ap fè sa. So, daye men mwen yo rektoune sou ide sa. Puyo, si goun mwen kapitum la. pou nan chache la, la definisyon, l'importans de Daylight Saving Time nan peyi etranje. Li, li, li pa apopriye nou. Li pa, pa, pa apopriye nou. Ya ja, feke, ou pa ka pran politik oksidental la, pou etan la iti. Se de peyi diferant. Nou, nou gen ba apop anou mem. Ok? Anou mem. Alright? So, m... se sa m de genm di aswaya sou sa, sou poen sa la. So, si genm moun ki genm ki genm kishyon, ki genm komentèr, e m ta amè, tande, sa nou, sa nou panse nou mèm. An, slo azo, bwore pam, salu. An, m bakon si janpil moun te kont baye sa la, e ba m di aswaya, men m ta amè, eske nou genm moun ki genm opinion la tsu ou suje de daylight savings time sa la. Eske, Haïti te supposè nan ba aè sa. Anpren, asye mwenè go fè li avèk on sot de nonchalans, pi yo imite nan peye Itazuni, yo fè li, yo fèl, anpren, mè yo pa konè anyen, yo pa konè ta fè. Yep. Alright, et la fè kè, pou kou fè nan peye, fò, fò rekonèsans, <laughs> avèk pa kou pa, avèk pa, avèk pa, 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 pa ka meton peye an mouvman, Fok gen koneysans. Tout ba re se ou. Se pti detay sou important. Le ke un gouvenman pli fe fe sa. Me fok gon ne ki lucide. Ki vou di non. Bay e sa pa ka fet. Me se ja kore petou e tout sa moun di. Ou fe le yo. Ou fe le. Moun pren. Si tout moun tetan ba. Pi ya moun tetan ba. Ok. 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 Marjorie Apollon. Hey Marjorie, how you doing, Marjorie? Welcome, Marjorie. Welcome, welcome. Any question about the first topic? So I think I speak both English and, and, and Creole so anybody can understand where I'm coming from so uh, we talk about the daylight saving time and we look at the, the we look at the chronological history of this process we look at the medical implications and and um and um and we we finalize the top the top the the the, the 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 talk on haiti why haiti is following this type of a method what is what what's the purpose so um so that's the point that I wanted to bring to the audience so we finished the first part so if there are no question on the first part we I'm going to start the second part any question Any question on the first part? Ok. On yi va. Tout moun kone ke New York non lak dan. Coronavirus is here. Ben wè. D'yakou. The earlier that we wake up, the more productive you can be. He needs to start measuring the days in term of, product of productivity. They can wake up and do nothing all day every day. That makes no sense. Exactly. Epi di, mda espiritu, yo suspon bay konje pou tout bagay. Saint Joseph, Saint, Joseph, holiday, Saint Marie, Alide. Vyej marri. Alide. Fèdè mor. Alide. -al e... E... Y, Kanaval. Alide. Tout baga alide. Son peyi toujou an chomaj. Tout seyo. Yo bagen. Ba, ba so, un peyi kon. Kyan repre fonksyonè? Hein? Hein? E pi, nap koupè nan lè. Ok? Ki vi dè ke... ti moun yo avwen mwen se jou l'ekol l'edukasyon, epi se sa feke nou gon nou gon sosyete ki mori bon. Ti moun yo pa apre nan yen. Ti moun yo, yo al ekol, yo soti, yal sot, yo soti sot. Pase ke, pa gen ase de tan pou l'ekol pou ti moun yo. Ok. Nadine Andrewville, salu. So, tout sen yo. Tout sen yo gen koujen pou yo. Ok. So, we know that amm... Um, The country is on a lockdown. Nou konen ke... Tout moun konen sa ke lik stop o navalise konen ya la. Tout moun konen. Okay? Tout moun konen ke... E, Gouvernement como... E, Poté... Abstention... Dans tout large gathering. executifs um, unis. Piske 200 moun an konton se l kote. Nou wè ke NBA koupi bagay yo. Nou wè ke um, March Madness College Basketball fè mè. E de race, race, car by car race. Nan se tout bagay fè mè. Mèm nan gym ou bagay okay? ale. Mèm nan gym ou bagay ale. Ok? Donk, e viw slan inam itan. Nè ya. Selon dene statistik, denye 2232 ka genyen 50 mor. Ok? Se dene statistik genyen. Ok? Po Etats-Unis. Nè. Mè nou ka, ka realize ke virus sa li kreye on sort de fiasko nan peyi si. Pon se ke le gouvernement pa fe preparasyon donen. pou viwous la. E nou kawè ke, le tèt lideship la pa bon, res la pa bon. Ponsou lòb gade yon peyi koukou Itazuni, yon peyi ki chita sou de preksip, wè jounen jò diya la, se talonè yap talonè, se e pyo ka metè an branj. Se sa fèk sou wè ke, bayo ke adek ba konsan, ponsou ki pa gen lideship. E di bon peyi pa gen lideship, se sakat pase la. So peyi a tèt an ba. So, Amerikan li mèm li jwen informasyon li a traver media, news. Mèmè Amerikan pa gen le bon sens pou filtre sa ki bon ak pa bon. E media parfwa kon inkulpe bagay nan bre moun yo, fe moun yo, fe ten ten. So, ilè e vre kon ava ou yos la danjwre. Nou, lop gadey, Le flou, le flou est aussi dangereux. Il prend un peu de mort en Mais le virus ça, qu'on a vu ça, il plus dangereux. Maintenant, ça, je conseille, conseiller, conseiller mon, sur so question de, vous voulez contain. c'est good, Morgath. Very good. bien. So, vous savez, c'est, il y avait ce conteneur virus. Vous contenez pou ke, pou li, pou, jou kon apel, pou, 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 pou sosyalman, pou tout moun esye ekate yo. Yo isa, social distancing. Ok? E sa pe esye fet. Alright? Now, poske se kontak ke spread. Now, poske, se viwis la, li gen chans pou spread via kontak, li gen spread pou via airborne, ombran, li gen chans pou via airstrip, Respiratory droplets So, gen pil faktor Gen eti Gon gizyon de, de community spread So, ou pa bezon voyaje pou pren Now Oui, peye alot Peye alot, yeah So, nou ka weke Viwistra li menm afekte ekonomi Ekonomi an perdi an pil kop So, vin gen Gon sot de, so de fear Gen Poun sou de aprehensyon, eh, diyan ke, le makak la an chaj, te krasi pandemik respons tim nan, an lakè, prezid obama se fòmè ya, pou te ka fon de bòdorol. Eksatèman. Jounen jò diya, sa, sa te kap a rive. Tenk yu de, eksatèman. Yep. Yeah. Te gon, te gon, te gon, te gen, on, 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 on komite te giswa pou sa. Wè? Eh? Mjou krasil. Sou, makak ta tombe, gon fir. Yep. Ki e pa pren yon kamon yo Tou un pe Kom si la se la fen diyon Nè yo Me fom diyan tout bien Virou slas ou virou ki Enkonu Sa ou li li de novel COVID-19 Gan pil bagay yo pa konen tout, tout Tout sa ou moun ap di yisit Se a patir de 2 peyi A patir de la Chin A patir de Kore du Sud E de 2 peyi sa yo Se las datay lo soti. So, se moun sa yo kap apren Ameriken ki jan bo di lavel. So, gan pil bagay yon ki de yo a, ki pa vre. Nan. Ouwi, yo tou konzak yo, nan ne pot, nan ne pot maladi gen donen. Moun ki vulnerabyo, se moun ki imuno kompomi. La di pou moun sa yo, sistem imunite yo li ba. Pa ekzant. Moun ki gen frekanser, moun kapran shimoterapi, moun, ki, moun ki, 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 ki HIV, ok? Tou moun sa yo, eh, moun sa yo, yo a ris. Ok? Now, eti tou moun ki nan nersi yon yon. Okay? moun ki lopital yo tou, moun sa yo a ris pi yo fe, pi yo fe, pi yo fe e, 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 e pi yo pon kon avare sa nan me e ba tout moun e ba tout moun ki a ris pou pon kon avare sa nan, selon, selon den idata ki de, ki, de, ki depose yo tou kon sa ke ba de tam ke nou fini avare sa 70% 70% de populasyon Amerikanyan pou ale gen yon atak de koronavirus. Men pa nesiseyman, yon malade. Ok? Wè? Ouais? Wè? Ouais? Par exemple, nan donè de South Korea, lè a fè testing pou moun, yon joun 96% de moun testè, e pi, yon negatif. Wè? Yeah. Ok? Wè? So, anpil nan nou, si m da fèkte ya virus la, sistem nan bon, nap di la, nap, yo bari konon di la vwede. Ok? Yo doug yo 150 milyon de moun, nan peye Etasuni, ka, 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 ka fon, fon touche de koronavirus. E selon sa di, yo zake, sou chak sis moun, ka merite pou ale l'opital. Chou sak 21 moun, chou sak 21 moun, ou moun ka bezwen ka genye severe respiratory illnesses. Se moun sa wak ka merite pou yal nan a yasi yo. So therefore, gwa preyansyon de yo wak, kon si tout moun ka bezwen atake avek avèk kwen avarous. Ban mè klen gen nou, si ou an sante, mèm si ou gen l'aj de 65 an, virus la, li ba foun en. Ok? Fon gen en maladi underlying disease. Underlying disease pou l'atake ou. Fon ki ou gen disease ki, ki, ki kompromet sante ou ki fè ou gen en. Par ekzant, mwen djou kon zabyen, fwo genye maladi, par ekzant, amfizem, azma, e maladi kanser, ou pran kimoterapi, ou pran radyasyon, ou, ou son, son pechak genan ki, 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 ki dializ, moun zay yo, moun zay yo, yaliz. Ok? E mersi ke ou son moun ki, ki gen moun 75 an, sou gen 50 an, Sou gen 50 an ou gen maladize a yo, wak listo. Sou se ba nou tout ki pal genye koronavirus. Ok? Alright? Ok. E de sou fèt ke, gen ou frenzi de yo wak, moun yo frenzi fou, yap mache, yap achte debise bagay ki gen nan, nan stok. Moun, moun yo pren debise manje ki genye sou shelve, lwa le nan stok, lin retez nan anpakin nan ye. Telman ke, moun yo, yo panse ke tout m bagay kon avarous. Yo panse tout bagay baltame. Hein? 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 Li pa sa vreman, me zanmi. Fwa nou suspande kreyi, fwa nou suspande tan de media, media tou responsab de aprerensyon sa. Media di gen, lap informe moun yo, me lap kreyon kreyon. Panik lakay moun yo, fè moun yo fou. E sou sou konen Ameriken, son pep ti man li ye. Li, li pa filtre informasyon. Eh? Li pa filtre informasyon ni. li. Li tende sa sa ke sa ke televizyon dil. Si fak di li yes, li di yo epe di ap yes. Si fak di ak e abgon bom, tou mpe. Li pa filtre informasyon. tandi ke Européen an li mèm li gon plus e li plus ojeptif li filtre informasyon. So, pa gen rezon pou moun shrive pou ap achete kat karyaj manje koutou pa mete yo? Eske nou di nou se la fin di moun? Eske gen siklon? Non. Yo di ke genye un epidemi pou Etat-Unis Gyon pandemi a travyon le moun, yo dou ke fez atensyon. Me ou pa di nou, ala se manje kon woun fou. Met ba la yon vetelman pwen, gen moun ki goumen pou pa ve toalet. Gen moun ki goumen pou pa piye men, siye men. Eske yo dou kon sa ke virus tabay diare? Hein? Lo a che senk, senk baksiz of, of toalet ki lopak gen te pou suy deyo ave yo la. Sa se bagay moun fou. Sa se bagay moun sot moun an fe la. Moun pa kan nou peyi sivilize kon sa, pou moun an fe bagay betiz kon sa. Ne an mwen, ou pa jame minimize la gravite de se so problem. Bagay pou moun an fe bitavi biyen, an se lo ale, ale nan bidje walan kasko, Se kom se la ou nan mi tan darman wè? Ou sou konen kyes kon ki gen kon avay wè? Hein? Dim. Se expose wale expose kon wè? Embesil. Lò le ve wale anbidje. Genyen san setan moun gen nan. Wapate bòk. Ou, ou konen kyes ki gen, gen kon avay wè? Sou nan nice ek set up wè pou gennen wè? Sou nan nice ek set up liye. Pasou wakone wouz wouw. Koske, ou ka genye virus la, ou pa genye sintom. So, foun nou prentet nou, bine, me zanmi, Aisyen yo, piga fè menm jan tou. Hein? Se la ke chosa fè devwal pou ekleye lantèn. Mwen mwen kek sa on di. Fizepi ya ou lou salu. Ehm... Didi anke, yeah, yo te okouran de virus la depi novembe 2019, men chon pa te konsen. Yon pa te konsen e, pasen li pansen ke Etasunen se gwo peyi an e pak arive. Yo pansen ke Etasunen son se peyi pa abondye. Yeah, yes. My own people will spread the disease. That's correct. Solan jan lwi, salu chadolive. Jislen Kleyman, salu chadolive. Nadine Dikyoa, bien pale, mersi. Hermesia Leon, salu chadolive. men yon di ki di ak komobilize, dak sou exactly se, se venk, ne ak ke, what about if yon mwen sistem is weak? Nan yon, si yon mwen sistem ou weak, gon rezon ki fel weak, fwa ta di mke, ki maladi konen moun sa genyen, ki maladi ki ou genyen, pou mwen ga di ki ou mwen fey atensyon. Li pa nesesiyaman, ke fwa gen moun pou gen maladi pou gen maladi avel, pou genyen pou, pou, pou ou ka risk pou pou uh, gen konavarous. Sou gen 30 an ou gen HIV, ou gen HIV, ou gen HIV medication, yu aris. Bi relatif. Sou gen 30 an ou gen kanser, ou pren kimoterapi, ou aris. Sou gen 20 an ou gen kanser, ou aris. So, yi pa nesisteman vre, le ou duke, fò moun nan gran moun pou gen maladi, pou gen underlying disease. That's not true. As long the person... If the person has a, if the person is even the, even the person is an elderly person, the person is more than sixty-five or seventy. If the person is healthy. The person has no has minimal risk, minimal risk. But if if the person is sixty-five or older with underlying diseases, the person is at risk to catch coronavirus. But even though if you're young, if you're thirty. Years old. You have underlying diseases. For example, you have you have you have asthma. You have cancer. You you taking chemotherapy. You taking radiation therapy for a malignancy. You are at risk as well. Okay. did are good. Doc, I work with patients every day, but I'm not scared. Should I be concerned? You should you, you should you should take precautions. All right. Because D, I know your problem already. Your underlying disease can put you at risk. Okay? So you gotta be careful, D. Uh, you gotta be very careful. You gotta make sure that um, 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 uh, if you know that the person you are taking care of is, is coughing, sneezing, you stay away. Or if you're not sure, wear your mask. Suzy Piyaroui, bonsoi. Nadine, diyan ke moun yo fou. Yves Laguerre. Hey, Yves, hey, brother, ekouzen fam. Skiyon ekouzen. Anfam, anfam. Nadine, diyan uh, ke, you're right, thank you. Nikisha Fizemejin, salu Nikisha. Wos Magalekian, diyan ke, all autoimmune diseases, diabetes, cancer, respiratory disease, HIV, AIDS... elderly with with feeling health they're all at risk. exactly thank you for the addition of thank you for helping me with the show was my galley. thank you very much my sister and that's part of the education people are helping me and some some people we we affirming what I've said and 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 thank you very much you had to, can you read it so I get panic all over so long like so, like panic I can say mid santé solid don't worry

Uh, there's no reason for you to, to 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 buy every single thing you you, you want. Yeah, that's craziness. That's absolutely ludicrous. Uh, it's not a famine that's going that's going on. There's not a there's that, there's not, that, that, not a famine. Eh? people are overreacting. Um, you ne Insane, me and see we dock my is so true. No, your, your daughter has two heart attacks. Is she at risk? No, she's not at risk, she's okay. Um, she doesn't have to worry about anything. Um, uh, it has nothing to do with uh, with the immune system. Uh, she, she's fine, okay. Also, people who are what are, who are, transplant patient people who, are, who had a kidney transplant people and who are taking medication who's taking immunosuppressive medication they're at risk even though you're young even though you're young you're at risk people who have liver transplant they're at risk people who have a heart transplant they have people who have bone marrow transplant and who are taking treatment at this point they are at risk Rose René Laguerre di mersi pou informasyon, sayo dog Benoit, toujou un gran plezi. Mersi, mersi. Torante Léonard, salu Torante Léonard, welcome. Kétia Filogène, salu. Jean-Marie Pétion, hey, bode pam, salu Jean-Marie, hey, welcome, chè de live. Euh, Kétia Filogène, salu, welcome, chè de live. El Clásico, El Clásico. Hey classical sakazi Welcome to the show. Shut alive, bro. Shut live. How about lupus patient?" Very good question. Very good question. Um lupus, the lupus patient, they have what you call an autoimmune disease. That means the word auto means that they produce antigen against their own antibodies. And those antibodies, those antibodies-antigen complexes, they're deposited, or in the whole body, in the brain, in the heart, in the kidneys, in the blood vessels. Many kidney, many lupus patients, they are leukopenic. That means that their white blood cells are low. They are anemic. Their blood count is low. They are thrombocytopenic. Their plates are low. Hence, people with lupus they are immunocompromised. They are at risk for many, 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 many infections. So a patient with lupus who is in a remission has no risk. Okay? Uh, again, let me say it again. A patient with lupus with remission has no risk or little risk. However, somebody who has a lupus flare up, who's on steroid, who's on immunosuppression to, to abate the inflammatory um, um, flare ups, they're at risk for the disease. Okay, Marjorie? Okay, was Magali galley earlier Monday? Personal question. I'm scheduled for my doctor next week for ten days with no underlying medical issue. Do advise me to cancel. You can cancel. Yeah, yeah. You you are you, in good shape. You know you. Do. Yeah. If you're gonna go for a regular checkup, you do. But you don't need to go for anything. All right? But right. is the problem? Like leadership do Disi next week, tout Ameriken ki bezwen e, e, e testing, yo ka test. That's stupid. That is stupid. That is stupid. Tout Ameriken, pwoske lò di moun yo sa, ou pa genye an pin moun ki pral go crazy pare li dokter, ou yo bezwen teste. Moun pa genye teste. Sou, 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 sou konen ke ou pa expose. sou ke ou an sante. There's no need to, to go testing. So, le yo di konzak ke, disi next week, ap gen 5 milyon kit ou ka testi. Zan me zanme ki ve di ke tout un balay e testi? Hein? Eh? You testing? Although, although, sou genyen, sou genyen, ou ka akè yon sintom ou genyen, men, men fò ke, di o... man mèk sens pou tou kon a testè men you gonna overburden the system nan so again mwen kap kade mas wè la ou wè nan testè se si ke ou te ou te, -te sou moun ki te nan clusters of coronavirus sou moun ki te passe nou Rochelle. ou te passe nou kote ki te passe nou kote Men, sou kon moun ki ou te, te fè fasa avèl ki te gen yon koronavarous, yes. Men, nou pa ka nou tout ble pou nan testè. Yon pa vek sens. E, men wè li de chou la dja ke, oh, just next week, tout moun gen testè a testè. E, that's stupid. Lò di amè gen a testè ya. Amè gen apre le doktor le ap dja ke, I wanna be tested. E pi, it will be, be a waste of money. A waste of effort. the majority of the test will be negative. And then, le negatif ou kreye ou sot de lese fèk a moun nan, moun nan di a mè, mè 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 negatif mè yon form. E moun nan li mèm mè mè la l'exposite bè an lop moun. Le fèk kou negatif a ko ko di a kè, ou pa kapren kou an avarous. Eh? Le fèk kou testi a di a kè, a mè mè lib mè fè samble. E se la, eh? Moun nou panse, a mè testi mè negatif, sou mè yon form. they So the first the first thing you have to do is containment. That's why they, they, they the countries are not like down. Moon key You you isole. You iso you okay, you would isolate quarantine. You either isolate you, quarantine them somewhere to infecte the rest of the population. Suze Blanc, Shed Alive, Colin Keel Salu live. Alive. Marjo Dubois, avec plaisir, hein? me what is the treatment of virus besides and Nothing. Now, um, for H flu you can get Tamiflu. Um, there is another there's another um, there's another flu medication given you but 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 for the coronavirus is nothing nothing there's nothing there's no vaccine nothing whatsoever your body has to um fight it and then and then and then uh you you get rid of get rid of it okay thank you for the question uh i met i met dominican public i will not advise you there was your dominican public gonna be European, unpill Italian, unpill Canadian, unpill Chinois, I would not advise you. I would not advise you to, to um to um to um to go. No, I would not advise you to go. No. what about if you have a cold now? Do you need to be testing? No. If you have a cold now, the first thing you do, it's the you do the, the, the regular home remedy. If the flu does not does not still progressing, 19 you can you can go to your doctor. Have your doctor do a flu swab for you, check you for H flu. If you're positive for H flu, the doctor can give you medication. Okay. Now, if you if you continue to have flu symptoms. And then you start to have lower respiratory tract symptoms like shortness of breath. Because with the flu, you're not short of breath. Okay? Let me tell you this. Okay. The flu gives you symptoms up here sneezing, coughing, runny nose, malaise, and weakness. That's what it gives you, Re the regular flu. Coronavirus gives you symptoms up here. That means the lower respiratory tract infection. It attacks your, your it, it give you viral pneumonia. You short a breath. With its flu, unless that it becomes serious, you can become short a short of breath. But most of the time, coronavirus. When it's serious, you really shut a breath. So if you shut a breath, you have flu like symptoms. Yes, you better get tested for coronavirus. Okay, Nadine. Did you Doc, this so called leader sounds like someone with a fifth grade education. My sis, you're 100% right. He does not even understand what's going on. Everything he has said so far is a lie. We can't listen to him. I 100% agree. Mario Dacre, can you review the symptoms, doc? I had to answer an important call. I don't know if you reviewed them yet. I think I just reviewed them. Let me say that again to you, my sister. Um, when you have the regular flu symptoms. You'll have headache, you have runny nose, you have fever, you have chills, and you'll have you have a general weakness and malaise. Rarely, you're gonna be short of breath. When you have corona coronavirus infection, you'll have all the above plus you short of breath. So if you shut a breath, yes, you have to get yourself checked. Now, if you are like this, don't rush to go to see. You have to call your doctor first. Yes, because if you like this, you can contaminate other people there. So the doctor has to get ready for you. Yes.

That's no good. Okay, guys. All right, very good. souvenir salute. Marion Some people are lying. Doc. They come to the clinic claiming they are coughing, having shortness of breath, and fever, so they can be seen. Our doctors are overwhelmed with their own patient and the walking in the walking crowd. Exactly. That's what I'm trying to say, my bear. Thank you very much. And I'm telling you, my Robert is because the leadership is so reckless. When you say to Americans, as of next week, any American can go and get tested. What do you tell them to do? To call your to call the doctors, to call all the clinics, get tested. For what? There's no there's no logic in that. People who need to be tested. Mar uh, magali etiam, do me a favor, put the list that you put this morning. these are people. doctors, nurses, if they have symptoms, if they have symptoms, doctors, nurses, cna's, porters, housekeeper, clerk, security guard, um, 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 social workers, um, um, porters. Um, um, uh, Magali, Etiam, s'il put that list for me that you put this morning, so everybody can see. it, All right, it's a mundo at the forefront, EMTs, yeah, respiratory therapists, um, um phlebotomists. Tout penser au c'est yo qui at the at at the avant-garde. Se moun sa yo, si yo gen sintom, se moun sa an van pou yo testi. E se sa pou li deche lote panse men, moun yo pa panse men, moun yo empty nan head yo. Ou pa ka di, nèmpot Amerike bezon testi pou testi, pou diyan ke, the first wave people you gonna test are the people who are at the forefront of medicine. Moun sa yo, si yo gen sintom, they'll be the first one to be tested. Moun pa ka, vou yi monte kon sa diyan ke, nèmpot moun gen senti al testi. That's craziness. Yes, Matt Margaret. If you're negative, you, see, you have to practice prevention to stay negative. Exactly, Auntie Vertil, Salut I love you too, Auntie Vertil. Raoul, dit, can I go to church tomorrow? I will not advise you. No, Raoul. Dieu, I will not advise you to go to church. As a matter of fact, there was a pastor who caught the coronavirus in church i would not advise you to go now social distancing that's the key that's the key that's the key that's the key stay away from, from social gatherings now i see you on here Nèk ki panse ki yo yon si promoteur. E pi yo anvi fè fèt. E pi yo panse ki anvi fèt nan pe yi si. Yon pa arite nou. Yon ap mèm vou yon, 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 yon bak lakay nou. Panse ki sa se weklexnes. Sou tan de NDA College Basketball tout, tout kote sa yo yo forbit pi moun moun pou reyouni si nou menm nou nou wek kob la, pi importe pou nou, nan fè fèt, ya parite nou, e pi fèderal, fèderal kakba ka, ka nou satènt. It's a federal offense. E fèderal li menm, lèl bo 25 an, 25 an nan, nan, nan deyè ou. So, mèche, nou ta konsey yon nou. Nou ba Haiti la, son peyi of laws. Ok? So, yon din Pa gen Sousou Gathering, si nou gen chan, si nou gen pranman le, nan febaye sa, ya parite ni ponte, ni, ni jaz la. E jaz la tou fol konen, fol gen kaman sens li, fol konen ki li paka vin, vin febale. Ok? So, a bon entendeur, salu. Job mwen, se si mwen kleri nou, nou pa vete ande, ya parite nou, ya meti nan prizon, yap foute nou bak lakay nou. Ok? Pase yo, yo di, yo pa avli sa. Ok? E si nou panse ke, moun yo pa konen, yap konen, yap konen kesi febal la, yap konen ki jaz, yap mache pre nou lakay nou. E si pa ma le, goun moun, travin malad, e bi yo, yap pose moun nan kishon, kou del talen anvan, hay, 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 hey! Yap pot, yu valde tout moun gyan dan bal la, yu foute nou tout nan karanten. O lan karanten nan? O lan karanten nou zavè ou, yu mwen ton an ti chom, pa yon fenet. Ok? Pa gen la ri, pa yin yin. ou, pa gen yon. Boun ou prizon. Ou fe kat semen, sis semen la. Sou so, goun job, ou tou pe di job ou. Goun seva yon seri. Awe. O zman gali et etiam. Et Please, please put that list of patients that that you sent to me this afternoon. I like to, I like it very much to show people who are, who, are, who who need to be tested if only unless they have symptoms. Magali, thank you. I was at seventy-five percent to cancel. Your advice received and taken. Thank you, Ms. Magali. god Diago. What is your advice about people who eat Chinese food? I don't think there's anything wrong with Chinese food, but my mom Chinese food. I don't like Chinese food because um, um, uh, I never liked Chinese food. So all I can say, Margaret, some realities is not Chinese food. It depends on the neighborhood. Okay? So no affluent neighborhood that you do respect to. Yep. You born Okay? So no affluent neighborhood. Ou nou nebou ot ki aflouen. Damis ke yo kone se moun ki e yon kop ki la. Yo bon ti rispe. Yo bon manje ki pizan mwen pasab. Ok? Me, moun ki nan geto yo, fat ka nan manje. Fat, rat. Ou es lò manj yon chanik foud nan geto, se kom si la se nan 3 let ou zo so, so manje. Telman ke se vie bagay. Vie bagay yo, ou kone, pou dabou, koujin nan sal. Ku yon nan pa prop. Ou gen rat, gen rat, vet, gen tout bagay. E pou kon anwa, ou gen nou ling ou moun kap ashe. E fry chicken and fry rice. Woz magali diyan akou? If you're Catholic, the churches are officially closed until further notice in New York. Thank you. Nadine um, akou, I took some medication, I feel better. Very good, very good, very good Nadine. Mirna jean jacques salut. Mimi Souvenir Hello, how are you? They are talking about scratchy throats. Dry cough, no one knows. This is so confusing. No, those things are not major sign or symptom of coronavirus. Anybody can have a scratchy throat. That's maybe allergy. Guys, vous plaît, Not all symptoms are coronavirus symptoms think about the simple things. The simple thing can be just allergy. Okay? All right. Reggie B. Hey, Reggie B. Salut. Mina Eugène. Salut. Shut out Um, Did I Doc, I went to a 24 wall green last night at almost midnight. I was shocked. You look like an emergency room with people waiting to get the flu shot and pick up the meds. I couldn't even get to the pharmacist. I had to leave. Well, <laughs> that's that's the problem. People had all the time to get their flu shot, but the flu shot was gonna, is not going to is not going to prevent you to have coronavirus. Okay, the flu shot gives you defense for a for the um for for regular flu H flu one. So the only thing I can say that I would advise people who who have, who have chronic diseases make sure they have enough medication at home. Okay, that's all. All right. I I, I think the, the the bottom line you have to get you got to get prepared but not overzealous and overboard to to, uh, to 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 go crazy because the studies have shown that 80% of people would be okay would be okay there's no need to be alarmed the disease is there that's true it's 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 alarming that's true but for no, you have to stop being overzealous, crazy. Audi Audi salute. My room, I have a patient who's on a vet. I change my clothes and wash my hands before I go into a room. That's correct. That's good because you're protecting the patient and you're protecting yourself. Okay here are the list of people that magali sent me today and i think that it was a good good list these are the people who if they have symptoms they should be they should have been the first one to be tested first responders the emts laboratory employees yes Imaging employees, airport and airline employees, Montel should be the first one to be tested if they have symptoms. Nursing home and assisted living facility, yes. Employees in hotel and motel, true. Employees of public transportation, true. Employees, chemotherapy center employees. That's the kind of list that the leadership of this country should have place and said these are the people we're gonna test first if they have symptoms but you cannot tell everybody to to do a walking it's like it's like uh, a, a, a going to a mcdonald or burger king to get tested what kind of crap is that eh? and you know that americans are apprehensive you know americans that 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 they, they, they don't that they, so many times, Yo pa panse, yo go crazy, yo fou, yo pa men men prentet yo bien. Lo di tout moun, tout moun, if you need to get, to get tested, that's craziness. These are the people who need to be tested. In addition, people have, who are, are chronically ill, with diabetes, um, patients patient who are receiving chemotherapy, radiation therapy, um, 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 EMT technician, Rest of the therapists, porters, security guards, these are the people who are the front line. These are the people who need to be tested. Kanwe hey guys, ok? Men espere ke, leader should ap gade chosa tou. Yap gade baye sayo. Se moun se moun sayo. Media men tou. Media. Media kap, kap film moun yo goun krizi ya. Mda men, eh, si yenen gade moun la tou, pou si yenen di, we, ouais, men sa nou souze fe. Pa voye moun yo goun krizi, al ritiri bagay nan shelve. Ok, men sa media ta fe, men moun sa yo pou yo di, men pou yo teste. Tou mba ka ven teste, ti be a yon eh? sa la. Si yon clusters of coronavirus in a, in a place, yes, everybody have to be tested regardless, I agree. Men, si mwen yon bagen sentom, pou yon bagen teste la? Also, prison, that's correct, jail facility, exactly. Wisi, Mouz Magali, se moun sa yo ki bezwen sa. On brenen, se moun sa yo. Well, thank you Mouz Magali. Magali. Moun ki nan prizon. Moun sa yo. You're in clusters. Moun sa yo. Se moun sa yo yet yeah, there is to be the first people to be tested if they have symptoms. Ok? Gè? Eh? So, si ap voye, si voye test tes, samples, se moun sa yo pe voye. Voye an pil test. Testing in prison. So, we in prison in prison, people are awake, anyway. People are awake, anyway. And don't have to fly, yes, because they are they, they live in clusters. They live in a in, in a, a confounded area. So, prison prisoners, they are as at risk as many people who are 65 or older. with underlying disease. Mè, ou pa, jèm tèlè an yè yò di de prizon. E jèm kompè, se moun tou kè jèm kè moun yò pa ponsè, mè. Moun yò pa ponsè. Moun yò pa ponsè. Maté mè ap gèdè. Mè ap gèdè e, e vice-president. Mè ap gèdè e, Dr. Fauci. Mè ap gèdè e, Dr. Burke. E lò founè ki pa yèm kap pale ya Dr. Carson Dr. Carson, msou li mèm Di gen yon sounè ki pa gen ap domi toutan Msou pa di en yen Msou pa di en yen seryè En yen seryè Mè yon pa pale de Mò se pou ren ten Yon pale de Yon pale de kesyon de ekonomi Mè si nou vle Mè Si nou vle vreman nan, atake pou lemman, yel ap atake pou lemman. Yel ap atake pou lemman. Moun sa yo, moun sa yo ki avan gen, moun sa yo pou mette test ven pou yo. Ok? Edwis Pluvios, salu, chadolive. Diza ke, mari mwen genyen on zanmi Haitien ki di ke paste l'eglise li, di ke se fokritien ki pek ou na virus. Wey! Si, eh, Ta le watan de paste a dike la priye E pi, e, e pi pou koronas beza le Li di vwe kretien ki genye la fwa Padwe pe, bay ba lan men E pi embrase yon lot nan l'eglize Paske yo kouvri avek le san di kris Oui Se, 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 se kon sa e ke kolon e, e, e jwa a tet nou We. Se kon sa e ke kolon jwa a tet nou E paste a tou Premye moun ki pal testi te paste a testé, vaca, bon, ça, et, Va karbon Premye moun ki pal testi Va karbon sa paste a I bat men bre bon di uh, Mario D'Agri I have a patient who is on a ventilator I change my clothes and wash my hands Before I go into a room That's very good Mario Mbem You protect yourself and you protect your patient E manjoui di konzak ke Dark Doc, a patient called the office today and wanted an excuse letter. She did not go to work for the weekend. She wanted us to write a letter stating that, due to her diagnosis, she could not expose to the coronavirus. However, she'll be going to work Monday. She worked on, a, on the medical field. She, said she did not go to work on, a, on the weekend. She wanted us to write a letter stating that, due to diagnosis, she could not expose to the coronavirus. That, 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 that's baloney. That's baloney. That's baloney. What, what's the diagnosis? If you don't mind. Tell, tell me. Yeah. If she's stable, why, why she gonna go to work? You know, son pasyon ki, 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 ki parise. Suma lundi matin, la pa et avèk gwo tres long nan tèt li. li, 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 li on pren l'italan, l'italan biro parlor. Wap wè li gen chevel mien longè. Moga di ke yes. Ok, you agree with me. Mòj wè apolon, salu. Nila Blanchard, salut. Marion Bézac, « They are the people who had previously declined the flu shot. » Yes, that's true. That's true. Junior Métaphore Dubois, salut. Julien Lazor, salut. Colleen Victor, salut. Tout le monde, Mes amis, share the live, Share the live, Share the live. No way ce que je veux dire là C'est une baguette qui C'est que chose à li soubose epapye a traver le moun, paske nap di bagay la ki important, e si te dek arive nan zorey moun, moun kap bouvene peyi sa, li ta abon pou yotou. Paske baye sa yon di aswe la, baye gen okey moun gidil, baye gen okey moun di, yo di ke testing, tou kon se testing, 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 et so ou pal testi, 313 milyon de moun, that's craziness. Karine là, Augustin, salut, la lou Augustin sa, le chè de lak, Euh um, moi je I have an updated list I'll do I'll uh I'll do it uh I'll I'll, I'll do it uh to you I'll give I'll, to you later Dr. Benoît and you can share it in your page I've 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 been learning from the best. Um thank you. Thank you. Mais Jacques parce que il était en bas. Oui. Dis que paste pasteu pas veut dire A, vle pedi din nan. Wey, vishye vo, le yo. Yes. Yes, yon dal vo. Le, yon dal vishye. On brann, e, on brann, e, e, se krasi fom. On brann, e pi, vo le kop, vo le, vo le kop, vo le kop e, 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 e fidel yo. Yep. Abdouke, o, Jezi kri apkouvo. E mi preme moun ki, ki walte se yo menm. Eh. Kli diak yo, yon fay tene daku. Yes, amon fay, bebe, amon fay, amon fay. Ok. E so, gen l Tina Germana, salut Tina Germana, share the life, share the life, share the shed... life. Mais la mi mande nan pou share the life sa. Share the life sa, son life ki impotant, panse nou demistifiye an pil bagay sou koronavirus e nou baye kontribusyon pa nou kom medsen, kom siyantis e ke moun yo te ka adopte, ou pa bezwen teste, tou oum pa bezwen teste it's a waste of time it's a waste of time waste of effort, waste of... Men fòm denousa tou, son pe kapitalist liye, nou wè e, koun yan la ke yon deklare pe on, e, kou an avarous la ou national emergency. Lontan, te genye bureaucracy. Se te silisi seman ki gen doa e baye otorizasyon e, e, pou e pou fè test. Koun yan la gen private entities ki antre la dan. Se ke... pral gen kob kap fèt. Se sa liye, noton? So son son pe kapitalizye. Yes. Se so, pral gen kob ki pral fèt. Nopren? So, yo pral fèt moun testi kog ou satan, epi pou kob a mwoulé nan peyi ya. Yo kon se bayan ou fèt. Nopren? Men li pa wakon sas. Ou pa akat testi tout moun. Ou aske, etude jwen nan, nan South Korea, kade un 16% de moun ki yo testi yo negatif. Ve di ke yon bi yo waste of money Telman moun yo pa base Treman yo sou peyi ki, ki fè fasa real dejan Men si yon peyi dejan Peyi dejan Peyi ki sa kore ya Yo te se tout moun An pil moun nan kloster Wou hen normalman Tout moun soubose testé Paske son kloster ki la nan Ok tout moun se va genyen Debo la v nan kloster tout moun se ve testé Men Ou pa ka di moun dan moun ki pa gen ouken okay boblem, yu pa nan kloster, epi ou di ou amenda gen, disi next week, all the Americans who need to be tested can be tested. Me zanmi? Epi, moun ki soupouze testeyo, ou pa meteyo le verbol pou yo. So, tout moun sitey la yo. Tout loup magali sitey la yo talwe yo la. Se moun se yo. Bo, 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 bo we moun ki nan jel yo, yo pa men si sitey si, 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 yo men. We moun ki nan jel yo, moun se yo, yo ka tonbe yo. As flies Yo ka tombe kako flies Yo pa jamè site Moun ki nan jel E moun ki nan jel Seye moun sa yo ki privine rap do Poske ya viv in, in Clusters um, She has mastina gravis Stable 2015 She's lazy. She's lazy She has nothing Ok Mè mèm banabarok ok not Okay? She doesn't need a note Yeah I will, not give, I, will, I will not give her a note Yeah, so moun ki nan jel yo Se moun sa yo Thank you for the For the contribution Ma, it, it was, it was Thank you very much que, Se moun ki vina pon sa ap mwen Mba pa la panse avet jel la do Men jel moun ki nan jel yo Moun sa yo se moun ki vreman vreman Ki at risk, as, risk as anybody who is 65 with diseases because they live in confinement. What are they? What are they? You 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 are You are to be, You are not. You are not. You are not. You are not. You are i You are not. charged. Tina German said that I You are not. You are not. You are not. my without that letter i cannot go back to the office that's crazy that's stupid for what were you sick you, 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 you can challenge your boss if you had symptoms if you were coughing you had chills you have symptom of h flu yes i agree your doctor should give you a letter Saying that you saw the doctor, the doctor tests you for H flu and find you the you have the flu symptoms. That I agree. That I agree. But if you don't have anything, tell your boss go to hell. Because, he's, he's, he, he, he's, he, he, that's that shows some kind of prejudice, and you can you, you can put a formal complaint on for him. Yeah. You can put a Formal complaint to him. Because he's, if he's so, he's ignorant, he doesn't know anything. Yep. Yeah. Estes Jean-Gilles, salut. Shout out live. Marjorie, I already denied the note, doc. That said, my sister, m konese yon moun tet ki gen epos de bueno, m dako. Tina, jume la ou di, no, ou pa gen wke problem, hein, eh? Tina. No problem ? Man, well, and then you depart the department is in November. Oh, man! Okay. So Tina, you can fight it. You can fight it. You, uh, for what? You what? Are you in a close letter for? Yes, you can fight it. Yes, you can fight that easily. Yeah, if you want, if you want your boss, if you if your boss, if you want create a for your boss, you can. You can. Yes. Um, Lucy Claston tout le temps. Salut, Welling Guerrier. Hey Welling, comment ça va? Où étais-tu? Hein? Salut. Dangue, hein? Um, and they knew about the since November. And uh, see so they knew it, so they show they showing pressure the studio. and you can you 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 can challenge them anytime. Yes. Yes. You can put a complaint for them department of labor. Yeah, you can put a formal complaint to department of labor. Yeah, easy easy. Easy. Yeah. As long as you have proof that you that you that you um that you um, you have proof the north and you can put you can put you can put. uh Oh, many, Baba, many. was my not like? Call me. My background is in labor relationship grievance and arbitration. I can help you with some information. Oh, la la, yeah, yeah. Why you them so leader? so leader? Me, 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 guy, me, guy, guy, me, guy. So teenager right now Rele woz magali el tiyam, wey, ouais, moun m'm gen la yo, se moun de pwa. Moun di deja, mba m'm bezwen 300 moun, men mbezwen 50 moun ki kon, ki, ki gen, ki gen, ki, ki gen vale. Wey, ouais, imediatman, tina jemena, rele woz magali, lap ede yo. Ok? So, ou ka feboswa, ou ka feboswa gen diare. Gen diare. Ok? okay? E, pa ou ken let pou bote la. Di tou. Guren se, Il est quand même un bel à quand uh, we love you. I love you too, sister, sister. Thank you for the love. Thank you for the love. Welling Guerrier, bonsoir, tu viens d'arriver, mais tu es extrêmement en retard. Où étais-tu alors? hein? Tu as laissé passer tant et tant de, de belles causeries, hein? On a beaucoup barfadé ce soir, on a tant parlé, on a parlé de beaucoup de choses, donc tu auras l'opportunité de, de, de revivre ces moments euh, euh, à la fin de l'émission. En tout cas, il n'est jamais trop tard de bien faire, tu es avec nous. Bonsoir. Euh, euh, presque à la fin, presque à la fin. Presque à la fin, et, je suis, et, et, et ça, fait, ça fait à peu près de deux heures de temps que, que je me trouve ici. Donc hein, sous peu, je vais terminer. Donc, en tout cas, ça fait quand même plaisir de, de te voir, d'être avec, avec nous. Mais en tout cas, hein, tu auras l'opportunité de, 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 de revivre ce moment. Hein? Mille merci d'être branché. Lucy Class temps thank you. Magnum Compa et salut. Maga Jinjin, -jin. hey, salu, anko, tue do koto. Wili oui, ben, izi frech kase yu, salu, chè do live. San Dudu, bel fom, hey, San Dudu, mkono m'm gen apil moun de yo, chè do live. Aswe, ala nou pale an pil moun deya, la all, pil bon bagay la. An bagay sirye, bagay ki kap edi komunote ya. Okay? Anke, gen an pil zan moun tou ki bakoun bagay sa yo. Hey, moun m'm dou chè live sa, pou ka edi komunote ya. An pil moun bakoun bagay sa. Owe, an pil moun bakoun bagay sa. E, e, si nou tande mwen, nou pa fèmèm jantou moun yo, kouri al nan bidje, al nan kasko, al nan maket, al ritiri bagay sou, sou chèv. Na pransan nou, au moun moun poten, nou pa fèmèm maket, lè nou si pose fèmèm maket. Sou bagen bagay la kaya ou, pa l'achete yo. Ok? Awe? Right? Tenk yo lousi klas toutan, men ou pa pal go crazy, al achete bagay pou mette pou stoke. Ok? Nou pa li... Nous parler, parler pour tout le monde. nous parlons ni pour Haïti. nous parler ni pour ici. Donc, euh, euh, donc demandez-nous pour nous share live ça avec tout le monde. Ok, c'est nous doudou. nous deux belles femmes. Share live. Yves Bernard. Yves Bernard, comment ça va? C'est pas facile. Que, autrefois, tu étais assez assez fréquente. Hein? Hein, Peut-être que ton boulot t'empêche, mais en tout cas, ça fait quand même plaisir que tu sois, là, que, que, que tu sois avec nous ce soir. On va terminer l'émission, mais en tout cas, en tout cas um, si, si, si tu as le temps, tu pourras quand même re, revivre les moments auparavant. On a beaucoup parlé de, de, la, de, de cette maladie de coronavirus. J'ai apporté beaucoup de conseils et j'espère que... L'audience pourra en servir de ses, de de ses, de ses conseils pour vraiment um, um, maîtriser cette maladie. Hein? Ok. Inaperçu beauté créole. Salut Show Live. Wellen, oui, tu es réellement au Hein? Ouais, tu pourras, tu tu pourras, tu pourras, tu pourras hein, revivre les moments peu après. Ok. Et Bernard, salut. Sans de Bordeaux. Eh, hey, quel nom, hein, sans de Bordeaux. Voilà, oh là. là. Hein? très bien. Non. Euh, Werden, je crois que j'ai bien, par... bien et, et... et la maladie. Il ne faut pas s'inquiéter, mais il faut être prudent. Au oh, prudent, dans ton cas. Il faut essayer de, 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 de mettre une distance avec avec un avec un, avec un, la foule donc il faut s'abstenir au plus tôt que possible. il faut être vraiment seulement que vigilant, c'est tout. Hein? Après ça si, si, tu, as, si tu es en, en pleine santé, tu es en pleine santé, si tu es très jeune, tu n'as rien à craindre. Cependant, si tu as des parents qui sont vieux, par exemple, plus de 70 ou 75 ans. Et tes parents souffrent des maladies chroniques telles que la diabète, euh, des maladies inflammatoires, euh, des, ma des maladies cancéreuses. Ces parents-là sont vulnérables. Donc, il faudra quand même de isoler tes parents à tout point. De s'assurer que ses parents ne sont pas exposés. Autre temps, tu n'as rien à craindre, ok? La maladie est là, la maladie est sûre, est bien là, est bien là, bel et bien, bel et bien. Mais quand même, il faut vraiment rester calme, rester calme, ok? Rester calme. Euh, je travaille dans le domaine de la santé, j'ai l'impression que l'on n'a pas le contrôle. Oui, on n'a pas le contrôle parce que la, la média, les médias font un travail vraiment, vraiment, terrible, Et, les médias alarment les gens, apparaît euh, il que le, le, monde est à sa fin, hein. hein? Travail, si le medya foun trabay, se kom si ke le moun etan sa fin Moun apal fini ça, ça, ça que, malade, la Se vi diya ke, se vi diya ke, tel moun bagen moun ki genye maladi ya, tou moun bagen lakay yo E sa ve di, epon e ba vre, e ba vre manti Se manti, manti Manti Se kom si aller, la vi moun ke, tou moun bagen, tou moun bagen maladi ya Tou moun bagen maladi ya, ou et lakay yo Ou baka sou deyo, manti e ba vre Eske nou pa wey chinois yo? Dine nou, wey chinois yo? Chinois yo kontrole maladi ya. Pon ekjemp de chinois yo. Pon ekjemp de South Korea. Yo kontrole maladi ya. Kounye la, yo gen 10K parjou. Yo te gen 4,000K parjou. 4,000K parjou. Yo dek sanen a 10K parjou. Chinois pep, yo, se yo gropep. Respet pou yo. Yo, yo konstuit deus opito nan dijou. Bagame baga oui, gen bagave. Touman ki bi ak wese. He? Chinon wè yon kontrolel. Ou yon pe moun ki mouri. Mwen te kage plus moun ki mouri. Si ke yon pat fese a wè fè ya. Se se tou. Ve chon. Chinon wè pal wè vivyo vi normalman. Yes. Se sa mwen kompremen. Okay guys. Nadine thank you did a great job. Thank you very much. Wellin Dik, merci de sa you de nous rassurer. Pas de quoi. Kudo phenomenal live. Thank you, Dr. Benoit. If you want to be safe and cautious. You too. Was Make sure that you get uh, make sure that Tina Germany get in touch with you so she you can help her, you can help her out. Um, je crois, oui, je crois que c'est plus inquiétant pour les personnes âgées et ceux qui souffrent des maladies chroniques. Et tu es pas, tu as parfaitement, tu as raison. Uh, people, whatever, non, non, no, no problem, no problem, no problem, no problem, no problem. No problem. No problem. No problem. Okay, Jonas Joseph, salut sur le live. Jean Archkade, salut sur le live. Kwe, on a se depresyon ki se la fin. Oui, se la fin. E krezines. Yep. E, mw kwe, se krezines. E, ni a, ni a, du tout. Jin, ouch, kade, mwen kweke, jen, mwen pen krizyon taler, men mwen pen ni anko pou. Ki pe konsen yon fè, se izole tèdou. Izole tèdou pou pouzge posib. O bran, pale nan bal, pale igliz, pale nan jim, pale, pa e, eh, e, eh, tout kote genyen, social gatherings, pale. Pa Ok, le tlaka ou al travay Ok, se tou Ok, epi ou an form Ok, eh? se so, ou moun ap tou se yeah. pou rodeo Deplase Ok, se tou Sou pral lantre Ou traval lantre nan bors Ou, ou vle kontro ou, Sou kamete ou, ou masou vle Men, y vreman Y pa neseser Eh, se izole Se tou, pa gangen Piske sa, ok Who's my galitiam? Definitely thank you. You're not going to think that to be I'm now very well informed about the coronavirus. So wow. You see I'm, I'm content. I'm content that that you are you are informed. My dear sister, do me a favor. I know you're well rounded with friends. I want that show tonight to propel itself to be seen by many. I want everybody to share this live. People to understand. And then especially my Haitian fellows. Please. Mta yon me chosa arive nan tout Florida. Nan tout New York, Chicago, Haiti. Po li vive pou moun yo kompran samdi aswe. Well. Ok. Paske media. Pafwa ap fioul. Un per. Ebe moun yo. Yo pa konen yo go krezi. So, yisit la, nou desen temperatur, nou eseye fe yo kompren ni. Se sa ke, li de yisit la ta eseye fe, men li mal fes, li mal vouye mesaj la. Ok? Ok? Nisye fe li, san ke li pa sita pou l'kons, li pa gen nosyon de medsine, li fe li avek on sort de lejarté. Ok? Sme si mse te fel, janm fel la, li tap rasyuge moun yo, ebe moun yo tap mouti janm bokou plo relax. Mse fel li, ebe kounye la, lal go bak, kounye la, li, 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 li di fit, li nye sal de di ya. Panske, kounye la, tout sa mouti te di. Kipa e sa, kounyala, e sal li kounye ya, do moun yo konfu, e Ameriken pa genyen, L'art de discerner l'nouvelle. L'Amèkè, tout ça, tout ce qui n'est pas du genre, les bouelles, les vallées, les connaissances de la vérité. Ok. Belle poupée, salut. Moga Djidjen, thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Eh men, doktora. E pa se la biye la biye zwèlman. Anse te komon ki de di mke, oh, li pa akwe doktor, ben wase doktor, wase ma biye to. Men doktor ya, doktor ya versatil. Doktor ya, doktor ya pizou mwen, doktor ya konti medsini trebyen, ok? Doktor ya gen lars a la kali. Doktor ya, non sèlman, doktor ya reme habiye. Men doktor ya, doktor ya pa fin tro, pa fin tro endesil pa fwa. Oman? Dok, e, an, an, kèmèm, mèsi boku mwagat Mersi bokou, panse gen moun kwa diya Dokter, ven nou ap, maken doktor mwen a doktor liye Nek sa abye to Kom si doktor va se ose abye Men, joun diya, moun ki pwase kwe se Mwen doktor a abye, doktor pa abye solman Doktor ya, doktor ya sou medsen Etou mwen konen konen to E wale ki konen mwen kom doktor E yo konen ku, le vwil la kwen mwen Si yo teke problem, yo vwil solwisyon Doktor ya, doktor ya li pa abye solman Doktor ya, an doktor e Wan dokte a biye seman. Dokte a, dokte a, li medsine, li te, li te, li tel li kol medsine, li te, li te chita souman. Ok? Eh? Je va yese ma apese fe, vante, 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 mwen, non, je va yese ma apese fe, vante, jenem pa, jenem pa fersan. Men se ke, ya begou dijan ki pense ke mwa, le fek ki ma biye seman, mson, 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 mson stalis, mson fasonis, mba sou medsine. Eh? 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 Yeah, no, lecture I was assistant professor uh, to medical students and I have a lot of medical students who still watching me. I I taught them how to how to approach medicine. And yeah, I'm pillowing you. I'm pillow on you till 10 years later they call me and say, Doc, thank you very much. For the education. So, so a lot of people think that I, that's what I do. That's not true. Katie thank you, Doc, for this informative show tonight. Be safe and cautious, all of you folks. You too. My friends, salut. You did your share. Very good, my sister. Very good, very good. Mario Jean Paul, good night and thank you. And thank you also. Uh -huh. Oui, tu fè un bon travèl, tu nou zinforme, mersi. Nicole Francis, ma siste, Aido, ma siste. Eh, hey, Nicole, share the live, Nicole, share the live, share the live. Euh, ma gade jeme, balade vous accueille, nou gen tèt, nou gen kò. E sa liye ton ton, yeah, nou gen tèt, nou gen kò. Tèta gro, li ba go rewesi <go>, <laughs> <laughs> Nou gen tèt, nou gen kor E yeah. sa klas di yeah. Nou gen tèt, nou gen kor mm -hmm. Nou gen tout lè dè Nou ba gen kor solman, nou gen tèt tout Ok, magat, ou fèm ria sou ya Nicole Francis I love you too, sister J.J.G. Like doctor is well-rounded Yes, thank you very much Wazakakè mm -hmm. <laughs> Next time I'm in New York, would you come One of the number... W w would you would you come to one of the or your performances okay no problem okay no problem no problem with my galley. no problem jean asked like, you always on point when it comes to dressing i appreciate it thank you jean Jean genevieve salut, chat live martin michel toure sacha live Ha <laughs> ha <laughs> ha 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 Men sa mi, nan, no, magat I'm not the king, I'm not the king Nan, no, nan Sa mpa, sa Mbo king Mbo king Magat Mp king se leke Mnyen yat la <laughs> So he da, then I'll be a king Le sa mp diya ke bon I made it Men kou nye la, la tebe nap struggle I'm struggling Yep Me lem king nan, de la ge, I'm in the bay of Florida, I'm on my yacht, and I'm having a good time with my friends, map fume siga mwen, map bwe konyak mwen, map jw la vi mwen, e bi, home free, yes, lesan map bozim king, me wonyen la do teme noa, cool, re la ge, donk la biye vre, nou pa we sa souvan, e bi tuye sempatik abituellement, un médecin yo apathique. Oui, j'essaie quand même de le faire, quand même d'être sympa à tout le monde. Et Wellin, je te dis hein, à l'hôpital, je salue tout le monde, je j'embrasse tout le monde, j'embrasse les infirmières, j'embrasse les porteurs, j'embrasse les les, les les gens qui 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 qui, qui, qui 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 sont dans la cuisine, j'embrasse tout le monde sans sans discrimination sans, sans discrimination parce que je je considère tout le monde est eh, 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 une personne euh, euh, de valeur donc euh, c'est là c'est ainsi que ma mère surtout m'a éduqué non sens que pour tout, tout le monde et c'est ainsi que mais si voyez mais à mes enfants topal birmingham hey topal topal is not a guy that i see very often but topal i know you are a topal is is is, is a quiet fashionista in his way um, um topal what i like about topal is that his, uh, his demeanor he, he, uh, very very many not too many haitians in the community love to go out to dine in restaurants Topal is one of the few guys. A lot of guys want not like to go out to, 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 to dance in, in clubs. I don't say class and a new look, a bizarbe, so. so, I But Topal, Topal, toujours on est que qui aime, qui qui aller dans restaurant. So Topal, I appreciate that from you, brother, because I'm like that too. I'm so social like. I'm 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 so I'm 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 i am an uh, yon men a go out an yon men a go out to dine that's something that is very close to me mwen men dan se tou oui. men men dan se tou men there has to be something de valeur mwen ba wale alen pot bal ok si si klas ap jwe ap fon gala mwen ba wale si nou ka fon gala ap gala mwen ba wale chita leve alen pot klop kon sa no but sometimes I can do it if I please but that's not ma fote te bala mwen bade share the like bro Margaret Ford Margaret Ford salut. Thank you sister. uh Nicole Dicu, you have heart care and bad assy, unap unapologetic, just like me. Love it. You, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ça <laughs> I was I my patient way back. So thank you brother. Thank you. Thank you. Uh, might even agree. Yeah, what that mean you love yourself. Best thing ever. Like the Benoit, keep talking of yourself. Yes, but I don't want I don't want to talk to myself too much. I don't like to flatter myself too much, but I, I just I love myself. I invest in myself, but but I don't like to flatter myself too much. Yeah. Uh, What's my up 2010, we need to organize a seminar in New York and Florida with Dr. Benoit. Dr. Benoit already gave his approval last year. Um, already gave his approval last year. Inbox me, let's put a team together to start the planning. Hopefully, my inbox will be flooded in the next few weeks. Okay, guys. So, what's my galley uh, I'll let you do it so guys if you want to have a seminar in New York or in Florida, feel free uh, I'll let Rose my handle it and then in, in due time we can do it and and then we can we can use the seminar for two folds. the first you can do a, a medical seminar and we can really right there start creating a leadership forum for the diaspora okay? Was my That would be a great platform, a great avenue to get young people, old people, and middle-aged people to come together in one big room, talking about medical issues, and at the same time creating a platform to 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 to, to, to elevate some kind of leadership in the diaspora okay and we can we can do that that seminar we're inviting everybody in the diaspora whether you're in France in Swiss in Chile in Turkey in Caicos, everywhere in the, in the world you come in and we all come together and we create that platform and we start moving that that question of leadership in the as you can see, you see what happened in this country. The the lack of leadership in this country. That's why that's why that's why you see the chaos. Right? Where pays paysa? Where ouais, lack pas leadership? C'est parce que paysa, un pays qui bien fondé, il pas fondre déjà. Where ouais, l'on pays pas guigner leadership? Where ouais, ça passé? Est-ce que passe? Est est ça passé non pays qui pas guigner leadership? Where ouais, byou chaotic net? So, nan tout peyi dan le moun, wè, wè, la chen, la chen gwen leadership an raje, wè, ouais, yon soti nan epasyo ye ya. Hein? Yon soti nan epasyo ye ya. Paso genye leadership. South Korea gen leadership. Leadership, yon involve everyday. Nou menm kounye a Etasuni, se kounye la, nap na fe word pompye. Se kounye a, leadership an no. raje. Ou pa ka, ka ton, ou li de soubouze kler voyan. Ou li de soubouze kler voyan. Ou li de li, on, on ba soubouze shitade li, la ton ou ba erive. Se li menm ki soubouze wel deja. Ok, manjou ya polon, thank you. Manjou di ou ba di anke, fenomenal show. Thank you my sister. Gè la di anke, we learn every day, all along every year. i've been changing the daylight saving time with no understanding behind it and today i learned so much very educational thank you my sister share this live and sur ce je dis tout le monde bonsoir ça a été un plaisir énorme pour moi de partager ma connaissance avec vous donc si vous êtes si vous habitez en haïti je vous demande de faire votre mieux de faire passer le message de de de, de, de divulguer de disséminer cette information qui surgit dans, dans, dans à cette émission de, de de faire la passer à travers Haïti à travers la diaspora et, en, et de, et de ce, à partir de cela euh, euh, vous allez être beaucoup plus éduqué et en connaissance de cause de la maladie de coronavirus Okay? C'est le but de, la, de cette émission, De d'éclairer de, l'antenne pour tout le monde. Okay? Si les médias aux États-Unis et, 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 et créent beaucoup de confusion pour vous, ici, avec Dr. Benoît, nous allons vous éclairer. Hein? Hein? Nous allons essayer quand même de vous mettre à point, hein? de mener votre vie tranquillement. Tant c'est là notre but donc ce, ce, je vous demande de, de tout le monde de faire votre devoir de divulguer so I'm asking everybody tonight as you can see we talk about something very important the media has fueled the the population with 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 with, with good information but at the same time a lot of fears have i Have gotten into the people. At one point, the people are going crazy, as as if it's the end of the world, as if everybody is gonna be gonna be a chain of coronavirus. Then that and it is, and we have this mental, this false conception that is not true. That is not true. Uh, yes, a lot of people are gonna be affected, but a lot of people are gonna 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 wave it out and be okay. So the only way you can, you can really keep yourself healthy is to contain yourself. Stay away from crowd. Do not go to church. Do not go to gym. Do not go to parties. Do not go to, to any place that is predominantly. Uh, and if you want to fly, do not, if you want to fly, unless you have somebody who is dear to you, who die? A mother, a father, a brother, a cousin, a different. You fly, but if you don't need to fly, stay your butt home. Okay, All right? There's no vacation for you guys. Okay, for two months there are no cruises. All right, for two months don't fly if you don't need, if you if you don't need to. Okay, because flying you're on a confined area. You can catch anything. Okay, so stay put. Right. All you can do is really is really be vigilant. You don't have to be crazy. All right. Et sur ce, bon moi, final Charles, salut sur alive. live, the new show Black Diamond, salut sur live, Magali Smith, you, you are you back, Shadow alive. live, Florence Toussaint Belga, salut, Shadow live by the way friends dr benoit has agreed to take care of all these personal expenses issue with this seminar such as travel lodging yes yes i'll i'll take care of everything i don't need any i don't need uh, any any um i don't need uh, any um uh, I'll, I'll take care of my hotel i'll take care of my flight all i all i need is the forum okay um um so so no problem so what's my what's my gully i think that um um you should you should uh get marjorie dubois involved get um th these people they are very energetic get a lot of people in the community get it get a, in, in so let's see if we can create that platform all right i'd be more than happy magali you back very good very good i'm glad you're back Marjorie, we love teaching doc you light up when you teach i love that lots of substance good night my friend and be safe and and then sure Martin, magali au revoir magali au revoir Mwen ap di nou, mersi bokou. E pa blye, chè laf sa a, avèk an pil moun. Anp tou an ka iti yo, mèk chou ke laf sa a, li vè nan zorey moun yo, ok? Anp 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 ale lan, anp anp dizan ke, anp, um, ke, e, goun bagay kap di de yo a, kouna virus pa atake moun wak. Se manti. Se manti. Ok? Se manti. Ok? Pa koute moun kapite nou bayan kon sa. Ouè, lè ou ti fè bayan sa yo, son, son mal yo fè moun noa. E nou konen moun noa nou neglijan. Kala wote de neglijan akè, ou, oh, m bagen, m bagen wè zè, m avoyaje. Se manti, yo jwen un ka Kongo, Kinshasa. Ok? Un ka Kinshasa, Kongo, un moun ki genyen, un, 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 un Afriken, Afriken, ponwè, mèm jan avèm, ki genyen, Ki genyen e korona. So, si spang repete betiz, pafwa, ou moun wap pa pran korona. Se pa re. Se bolet ou se maladi blan. Se pa re. Li pa kon yen pou we avek blan, avek noua. Li pa genyen pou a demokrate. Li pa genyen kouwe abikè. Li pa genyen pou avek pov. Li pa genyen pou maya malere. Li pa genyen pou we avek koule. Okay? Kit ou nouen, ou joun, ou, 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 ou kle, ou milat, ou pa milat, tout moun, tou moun ou suje pou ka genye ou ka pren. Sopendan, se ou menm ki soupose fe wolo ou observe konsey yo. Pa tan de konsey moun ap di, tan de konsey sa public official, CDC, e doktor ki repete apre CDC. Sousan m di nou la de, yon, screen, dit, se bagay ki si disi repete. Men bagay map digital yon la kesyon de priyo screen moun sarkouzen, si disi badil non. Se men menm ki vin avel. M touve ke, ya fe population du tol. Le ap di tou moun al testi. Sa li kon sa. Wè se ouais, bagay, tèt an ba. Tèt an ba. Menm si disi yadou, li pa soubose... te ap wou may kon sa. Ou pa ka di ke, wap wou le tete tout moun. Ya yon ek sens. E defo, e yon gen do ne yo, ki sou South Korea, South Korea, yon weke, ka do yon sens pou sa do moun ki deste yo, yon negatif. So, testing tout moun, sou waste of time, waste of money. Men teman yon gen fè woun an kob, ya fèl. Ya fèl, yon gen fè woun an kob. Paso kou mè la, yon gen la batwa privi kante la do. Ou konen, bay sa ho, se, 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 so, Gika emet, saluen, gika emet. So, sur se, ma pli de denon, mwen denon pou nou chèlarev la, apouske posib, nou e aswa mbanon pou l'tan, paske mwen mkonen ke sa ma pli la li primordial. Sur se, ma banon randevou pou mardi, mèm stasyon, la mèrn person, doktor Marcel Benoit, sa ete un plizir, hein, hein, quand même je et, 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 j'aurais dû rester avec vous tout, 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 toute la nuit mais quand même et, et, et tout, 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 qui, tout, qui, tout qui commence bien termine bien sur ce au revoir c'est un plaisir d'automne à Benoît pour Hell au revoir bonne nuit